moun k ap mande èske Anèl dakò avèk lapè k fèt la. Nou pa, mwen m pa byen Anèl, e pa zanmi m non men. Anèl pa zanmi w? Non. Sa vle di si Anèl soti nan prizon la, e kòmsi e anfas ou li ye la? Anfas mwen. Depi nèg la trèt, m gon grenn bagay Jonas depi nèg la trèt, ou te mèt te frè m ou ye depi w trèt, pa zanmi w men. Pran ligne pa w. E kwa m fonksyone. Ou konprann? Lè w ap gade mwen, m timoun gran ravin m ap veye men. Lè w vide yon nèg, lè w vide yon bal sou nèg konsa menn, ki yon frè, ki yon frè de konba w menn, ou vide bal sou li konsa menn. Konprann? Pou tèt grad chèf. Sou kiyès li, sou kiyès li vide bal la? Sou Izo. Ah ok. Izo e timoun vilaj li ye, timoun gran ri li ye, ou konprann? Izo pa timoun gran ravin. M ta sipoze pou Izo monchè. E mwen k al depoze Anèl anba monchè. M ta sipoze pou Anèl nan sa k, non, li pa bon menn. Yo lè yon nèg pa gen yon nèg pa gen vizyon pou l touye w. Ou wè Izo pran bal anba, m desann an pèsòn sou Izo menn, m desann ak yon boutèy mwen an pèsòn sou Izo. Ou konprann m al pale a Izo anba, m konn fè sa pou m fè pou piti a, ou konprann tèlman piti a se yon nèg ki respekte, nou tande bagay menn. Sa vle di piti a lan yon liy tou menn, li pa antò menn. Lè w ap gade w tande kidnapin ap fèt, moun y ap boule moun yo menn, y ap bat moun yo menn, nou pa t bay moun yo sere kòb pou nou mesye. Ou konprann m nan maksimòm dyalòg men met dyalòg nou deyò konprann nan fason se sitiyasyon peyi a ap dewoule ensekirite. N ap met dyalòg nou deyò men nan ti presyon nou men pou nou wè konprann ti posiblite k ap vin pou nou an pou l vin pou nou apre sa pou nou voye moun yo al lakay yo n ap bat moun yo n ap boule yo men e pandansetan moun pou n panse men e wa nou ye etènèl nou ye men. Kiyès nèg ki te konn fè sa? Kiyès nèg ki te konn fè sa? Nèg maf yo, maf yo. Lè sa nèg yo te anndan vilaj? O wi. An men tout gwo bagay ou tande k ap fèt an vilaj yo pa izo non men. Ah sa vle di gwoup pa maf la te yon kote, gwoup pa izo a yon kote, gwoup pa manno a yon kote. Gwoup pa maf la wi, gwoup pa manno a bò lamè, gwoup pa maf la nan 5 segond lan, bò lari a, gwoup pa izo a konprann nan mitan dèyè lòt bò. Konprann? Gwoup pa izo a nan mitan. Men tout goumen, tout gwo goumen ki te fèt, konprann nèg izo konprann sa vle di bagay, pran diri bagay pou konta de bagay. Konprann konta de bagay pou konta de bagay, men nèg sa yo pa t konn, e pandan nèg sa yo vini menn. Ba wè pandan nèg sa yo vin la wè ti kidnapin nan chalè konsa nèg ap fè 6 kidnapin nan yon jou monchè e pa menm moun ki enpòtan menm ou konprann ap pran 6 malere nan yon jou menm e pa moun ki enpòtan menm. Yo fè m konnen yo fè m konnen nèg yo kidna nèg yo kidnape moun menm pou menm pou 1000 dola 2000 dola bagay pen m pa konn si se rimè men yo fè konnen depi w gon ti frèch sou ou nèg yo pran w y al sere w nenpòt ti moun ou genyen yo bay 5000 dola nenpòt ti bouda moune konprann. Fè nèg yo kidnape yon moun anba nan yon malere anba yal kache li yo pa bezwen konnen si se chan ou ye si se a lepòk sa kidnaping nan te mande lajan anba vre nan epòk sa yo. Gen kòb nèg gen kòb yo pran pou nèg yo anba men lè yo paka pot kòb se mwen pa epa mwen kòb yo pase pou m bay yo wi men bay tèlman moun yo pè wi. Ay di yo. Gen nenpòt dat gen 400 mil dola k pase nan menm pou m pase pou m voye anba pou m al voye pran moun yo anba pou m libere wi men. Tèlman nèg yo kanpe di nan fason wi man. Tèlman nèg sa yo kanpe di nan fason wi man. Alè di kòb la mèt vini vle bat moun nan oubyen yo pa vle bay moun nan lavi. Non, yo pap tiye moun fasil men yap boule w, yap fè w tande bagay ki mal wi. Sa vle di ke nan bagay lè gon moun anba se mwen ki pou mwen pou yo oblije rele, pou mwen oblije mete w ta depresyon pou m fè konn moun nan e moun mwen li menn, pou yo pa ba l kou menn. Pou yo pa fè l tande bagay wi menn. Kounya nèg sa nèg sa yo retire kò yo anba nèt wi, nèg sa yo gentan bat ba yal pòs pyero. Ah menm rasin nan pa gen anba frè. Pa bezwen di. Mwen menm, menm zam nèg yo te gen la m sezi wi. Lè nèg sa yo te anvayi izo te ou te desann ou di ou te desann. Non, ou konprann te gentan jere sa vle di te gon ou konnen yo te gen yon valè anlè isi a menn. M te tou kenbe yo. Kounye a yo vin pa ka moute la ankò. Kounye a y ap panse woy timoun gran ravin izo ap touye bagay. M di timoun nan gran ravin nan gyèt marenn nou mwen te voye al vòlè anba. Timoun gran ravin. Sa n ap fè anba timoun gran ravin. N al vide bal sou nèg la vin di timoun gran ravin. Se pa nan timoun gran ravin te ye avè nou. Nou fè kaka nou an apre ta kaka nou an. Pa fout zago nou la. Gyèt marenn nou bann vòlè. On kouri dèyè nèg yo. Wi. Men, tèt chaje. Yo gen de twa manch, te gen de manch long la m kenbe yo, plizyè bout manch m te kenbe tout. Ay lè yo te la konnen e geto k ap fèt, e game ki ap, e geto k ap fèt. Yo menm y ap fè game mwen m ap fè geto menn, m pa ka fè nenpòt bagay. Ou konprann? M pa ka fè nenpòt bagay. Pandansetan, ou konprann, m ka met ekip mwen an, ou konprann, ap veye nèg sa yo. Ou konprann, nou ka veye nèg yo, ou konprann, nou ka sove sou yo pou y al fè yon zak. Men l ap difisil. Men lè nèg yo vini a zak yo tou, m pa tèlman la pou m ba yo pwoblèm tou, ou konprann? Paske, konprann, si sa, si leta, konprann, si leta peyi m pa pran. Kounya, lè Anèl lage la, Anèl lage la, Anèl ap gen, ap gon pakèt anfas wi si Anèl ta rive lage la. E pa de anfas non Anèl ap vin gen la. Ou konn sa deja, Jonas. Ou pa konn sa deja? Alèz. Ou menm se yon moun, ou menm nan moun ki konprann sa w ap fè kòm ti nèg ki tout konprann sa w ap fè a. Ou p ap tèlman gen anpil anfas. Moun ki konprann li an men moun ki pa konprann li an menn. Yo anndan leta menn. Yo, ou pa gade menm, gade yo pa fasil pou separe menn. Ou twò piti. Yo pwomèt mwen chèz, yo pwomèt mwen chèz kouran deja wi mwen menm. Non, se yon moun ki pwomèt ou chèz kouran, ou konprann yon gwo vòlè, yon kidnapè li ye monchè, yon asasen li ye monchè, l ap toujou pwomèt ou li monchè. Fè m konnen mwen m ka pase m sou chèz kouran. M te fè pèp la konn sa, men ou konnen. Se yon. Mwen, mwen, Jonathan, m gon grenn bagay lakay mwen menn. M pa janm gen pwoblèm a moun non menn. Moun nan mèt fè yon bagay kounya l mèt di pral touye mezanmi m ye tjou. Ou konprann? Ou sa w di w ap fè a monchè, e pa lè w ap pale nan bouch ou. Moun pa konn pale nan bouch konsa monchè. Vin fè sa w ap fè a pou m wè sa w ap di a se reyalite. Paske m te toujou konnen depi m ap fè geto menn, e de bagay ki lanmò, se de bagay ki. E lanmò m pa fasil tou. E mwen menm, lè m gen zam nan men, men m pa vle konprann, pandan w ap kraze zòn nan, w ap tire dèyè kay mwen la, depi m wè mwen m pa ka kole bal sou mwen, m pran zam nan men w lan, m p ap fè yon bal. Mwen kraze zòn nan pou mwen a bal pou mwen. Lè m met tèt mwen deyò, m met tèt mwen deyò pou bon. E konsa m goumen. M pa goumen pral fè teyat, fè jounen ap tire kout bal avè w piti, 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 piti. M pa fè goumen sa mwen menm. Konprann? Gon moun ki la pou ap fè goumen teyat, fè goumen teyat. Gon moun ki mande, gon moun ki mande si Anèl lage, si l deside antre nan G9 èske n ap ba l posiblite pou l antre? Sa ekip la k konnen sa m pa ka deside nan bagay sa. Oh, ekip la ap konnen si y ap dakò ak si yo p ap dakò. Ok. Wè, m pa ka deside nan bagay sa yo. Ann di nèg yo Sa vle di, ou konprann, si G9 te gon prezidan, oubyen l te gon, ou konprann. Lòt bagay tout moun te konprann òganize, konprann byen òganize nan G9, m te ka di w la m ka mande prezidan an kèk bagay, sa k ka fèt. Men gen bagay, m pa konnen tou e l pa fasil tou. Paske nèg yo, nèg yo pa, nèg, ou panse nèg yo pap kwè nan Anèl? Pa gen moun ki pral kwè nan Anèl, si w nèg ka konprann pwòp fò w k ap batay, k ap fè yon pakèt gwo batay. Konprann pou rekipere, pou rekipere baz ou, met pou baz ou kanpe fèm. Pa dèyè detwi l. Yo fè m yo fè m konnen, yo fè m konnen dèyè do Anèl la nenpòt konbyen, konbyen, nenpòt 20 manch long antre. Si e 20 manch long, pa gen zam k antre menm monchè. Si dèyè do Anèl la e 20 manch long antre konnen moun sa move enfòmasyon. Move enfòmasyon. Si w te pale m de 40, si w te pale m de 40, 50, 60, m te ka wè moun nan ba w bon enfòmasyon. Ay di dèyè do misye a san misye pa bay yon goud. San misye pa bay yon goud. Ki pran ki l bay pran l pran. Anèl te pran nenpòt 2 manch non yon galil yon M4 anndan. Ak ou wè nèg yo ap goumen la. Pandan yo bloke vilaj la. Pandan yo bloke vilaj la Anèl voye pran yon galil. Voye pran yon galil anndan yon manch. Yon galil a yon M4. Li voye pran yo pou y al nan latibonit avè yo. Non l pa wè kote l bay yo. Li jis voye voye pran l anndan epi izo bay li. Anpwen izo bay youn map bay youn. Mesye e janm di an men m pa konnen kilè ki jou nap gade n wè si nou ka fè pwosesis dezameman men mesye si n te ka debouche sou yon pwosesis dezameman paske gen anpil moun ki ka aksepte al Ayiti nan moman nou fè sese l fe a sispann tire kout bal la men gen de moun tou ki pral di kèt. Nèg yo gen zam nan men yo toujou. M pa pral Ayiti paske m pa konn kilè lòbèy ap pete. A men, banm di w, dezameman ta enpòtan vre, kiyès nou pral bay zam yo? A e moun nou pral bay zam yo n pa konnen. Bay CNDDR responsab pou sa wi. E pa CNDDR? Sa n se ou te tande CNDDR moute, ki pwojè w wè CNDDR fè nan geto? Kisa w konnen, di m kisa w konnen CNDDR ateri nan geto pandan l moute? Kòm ou konprann, kòm, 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 kòm gon bagay pou dezameman. Sa w tande yo fè? Sa nèg. Fòk nèg yo te, fòk nèg yo te fè yon bagay konkrè pou ta bay gon espwa. Ou pa bay okenn espwa menm menm. Konprann? Jou t ap pale, jou t ap pale l di konsa, ti mesye pa ta renmen nou youn mouri renmèt zam. Renmèt zam kijan? E si nou ka mete zam yo nan sak pou nou nou pote yo ale apre sa nou bay rache tèt nou ankò? Se bon dyalòg ki pou genyen? Sa vle di nou panse si nou renmèt zam nan moman. N ap mouri menm. Se youn nan rezon k fè nou pa remèt. Se yon bagay de krim li ye. Te gon. lapolis kominotè t ap fè yon bon travay, yo kraze l. Ay tout moun ki ka travay, yo kraze l. Kot espwa ye? Pa gen espwa non men. Nan tout moun ou kwè ladan yo kraze yo, kot espwa ye la? Monchè e sèl dyaspora ki ka vin fè dezavègman Ayiti tande frè. Sèl dyaspora? E wi. Sak fè sa? Sèl yo ki ka vin fè dezavègman Ayiti. Sak fè sa? Paske nan yo n kwè oubyen sak pase? Se nan yo n kwè paske yo t ka vote yon lwa, se yo t ka fè yon bagay konprann ki konkrè, konprann ki konkrè antre yo lòt bò a, kon kon chita pale yo fè l Nasyonzini, konprann, nou fè yon bagay konprann entènasyonal, ki konprann konsa de gwo moun vini konprann, òganize yon pakèt bagay epi tou konprann, konprann nou ta de bagay pou yo fè konkrè pou geto yo, si y ap mete yon reskonsablite kòmsi nan geto yo pran yon reskonsablite a tout nèg ki gen kapasite. Sa k ka gen zam ka gen zam, kounye a nou diminye zam, nou diminye anpe zam Ayiti. Sa vle di gen yon se yon geto ki gen 20 manch long. Yo ka bay 10, chak geto ka bay 10 toujou. A yo pap bay tout yon sèl kou. Tout moun konn sa. Yo pa ka bay tout yon sèl kou monchè. Fòk gen bagay k ap fèt monchè. Lè w voye Joomèn, ou wè dyaspora rantre pwojè, ou tande bèl pwojè ap fèt, bèl pwojè ap fèt. Ou wè lapolis pa anmède w, ou wè ou tande bagay ki pa anmède w, yo siyen pou yo. Yo siyen pou bagay sa, lapolis pa ka vin anmède ti nèg geto san pa gen yon gran aksyon k poze. Ou konprann? Fòk yon gran aksyon k poze pou l pase nan tout dyaspora anvan yo atake w. Yo pa ka atake w konsa. Anvan yo atake, kèlkeswa aksyon y ap fè yo toujou, menm politisyen tcheke dyaspora. Wè alèz yo sipoze tcheke dyaspora yo konprann, gran nèg gran ravin yo fè tèl bagay la, yo gen yon kidnapin anndan lakay yo, kounye a lè pou yo konfime pou yo konn si se vre sa yo di a si se vre. Apre sa konprann pou yo pase lòd yo pou yo di wi ateri. Konprann? Sèl konsa. Men kòmsi ou konprann ou rete konsa, nan remèt nèg sa yo zam mezanmi al ba yon lòt gwoup gang li ankò vin met bal nan bouda nou pi rèd. Gade bagay sa k ap fèt Ayiti la menn. Ou fou. Sa vle di nou ou panse si w remèt zam pa w yo, zam pa yo, zam pa w yo ap still toujou sikile yo pral. Tèt chaje, peyi Dayiti peyi tèt anba. Peyi tèt anba wi. Peyi tèt peyi pa ka konprann, konprann. Peyi pa ka konprann. Men eske eske yo konprann moun kap bay zam nan peyi a bal eske yo mare yo deja tou? Kòman? Eske eske moun kap bay zam nan peyi kap vann zam nan peyi yo kap bay konprann kap vann zam kap vann bal eske yo mare yo deja? Moun kap vann zam yo m poko janm tande sèl sèl abilako m te tande yo te mare abilako se youn nan nèg ki ki te gen pil pil zam lakay li travay pou polis lan tou si m pa manti. Si m raple m de enfòmasyon ke yo t ap bay yo, sèl Abilakou wi, m pa t janm tande lòt ankò non, m pa tande lòt nèg non. Ap kontinye sou altènans la. Aben, pou m byen di w, èske Leta ayisyen gen kontwòl gen kontwòl dwàn Ayiti? Yo di y ap fè dezameman. M dakò dezameman. Èske dwàn èske dwàn yo sou kontwòl? Dwàn yo? Dwàn yo sou kontwòl leta, sou kontwòl, bon m pa konnen. Dwàn di dwàn yo pa sou kontwòl, paske vire tounen w tande yon pakèt kontenè yo jwenn. Ou pa konn sa k antre, ou pa konn sa k, sa yo kenbe yo avèk sa k antre yo, se de bagay diferan. Ou pa konn kantite k antre, kantite yo jwenn yo se gen dwa yon grenn, de grenn, kantite k antre yo ka gen dwa dizèn, ventèn. M panse menm si yon avyon te kwochte pou t al vide zam sa a, te gen moun ki t ap wè yo, leta t ap wè yo. Pase fòk gen kontwòl, gen kontwòl anlè, fòk gen kontwòl nan dlo, fòk gen kontwòl atè depi wap fè peyi. A men alèz. Sa vle di maksimòm nan la men. Se yon bagay ki pou fèt konkrè a peyi a, se jis mete yon lapè ki fyab nan peyi a, epi pandan gen lapè ki fyab, bèl pwojè ap ateri, tout moun an konfyans, dyaspora an konfyans, ti pèp geto an konfyans, tout moun k ap sikile ti vwazen an konfyans, lè sa nou konprann nou gon bagay nou ka fè konprann. Ki konkrè a peyi a, men si nou ka rete konsa la, zam ap antre, bal ap antre, kout bal ap tire agoch adwat pou moun pou nèg la di w dezameman. Kòman dezameman? Dezameman konn fèt nan lagè? Non, m toujou di l, sa pa janm fèt nan lagè. Fòk gon yon sese de fe anvan, fòk gon sispann tire kout bal anvan, epi aprè, pwosesis dezameman ka antame. Paske m sonje lè pwosesis dezameman antame, Izo t ap pale avè m, Izo rele m plizyè fwa, Izo pale avè m, Izo di m, Yo, Jonas, nèg yo ap mande nou zam, men nèg yo pa janm mande nèg Pilat zam, yo pa janm mande nèg ki anfas nou zam, nèg vil, nèg, kòman rele yo, nèg, an palan de nèg ki fè, e pa nèg Pilat non, nèg ki fè alye a Pilat. An palan de nèg kòman rele yo, nèg Kòk Dò, nèg Gran Ri, ou konnen nèg sa yo plis goumen a Vilaj. Nèg Gran Ri, nèg Kòk Dò, nèg ri Joseph Janvier. Yo di nèg Fò Senklè tou, yo pa mande Fò Senklè zam. Y ap mande yo zam. Sa pou yo fè, m di a. E granmoun, m ap di w yon grenn pawòl. Mwen menm m pa ka ba w konsèy paske w granmoun deja. Ou konprann sa m di w lan, ou ka tande yon pawòl mwen di. Si nèg yo mande w zam, bay zam. Bay zam, nan nenpòt sans ou ka bay zam nan, bay zam. Sa w ka bay, bay. Sa w pa ka bay, pa bay. Ret nan ou menm. Ou konprann? Ou menm ki konn kòman w ap fè. Misye te fè m konnen l prepare prè de 10 zam. Misye fè m konnen l prepare prè de 10 zam. M kwè l te prepare nenpòt 4 manch long, 4 manch long oubyen 6. 6 manch kout, yon bagay konsa, misye te voye foto yo ban mwen. M di misye, anben si w ap kòmanse konsa, balanse la sa toujou pou wè sa k nèg, nèg ki anfas ou yo, sa y ap di. Konprann, si nèg anfas ou yo, yo menm, yo redepoze, yo depoze tou, ou menm w ap rebalanse ankò pou jiskaske lapè fèt. M ap di w, nou konnen dat pa gen, fòk ou nou anfas yon nèg, yon nèg anfas ou, yon lòt gwoup anfas li, fòk ou ka fè sanblan tou. Fè sanblan a tout getou, a toule 4 getou sa yo, oubyen a toule 6, tout tout getou t genyen yo fè sanblan. Menm si w pa pran zam yo vre. A nèg yo fè tout bagay yo twò za, twò aklè. Sa vle di gen bagay pou nou fè, fòk nèg yo konprann maksimòm nan, fòk yo ka reflechi, panse dabò si yo pral fè sa, si l pral bon. Menm ki nou t ap monte yon fim, men fòk nou voye yon siyal ba lòt moun yo wè pou yo sispann fè kòmantè mal. Si w ap mande vilaj zam, w ap mande gran ravin zam, e lòt geto yo, e lòt geto y ap goumen, nèg yo pa goumen pwòp tèt yo monchè. E sa m te di misye. Yo di w gen timoun, yo di w gen timoun depi l fèt l entelijan, dèlè leta pa nou pa pase pa nan nèg sa pa pase pa nan timoun menm non. E sa m te di misye? M te di misye monchè si nèg yo, si nèg yo di y ap fè dezameman, aksepte dezameman, paske w konnen m toujou, m toujou, m toujou depi nèg yo rele m nan tout sans depi nèg la rele m mwen m ap toujou ba l konsèy la nan sans oubyen m ap toujou pote pawòl pa m nan, dyalòg pa m nan. M ap toujou di l fè sa k nòmal pou li an. Konprann? M di misye, gade pou wè si w te ka fè dezameman, paske l ap pi nòmal pou ou, paske w ap imajine w, si w te gentan fè dezameman, bagay sa yo, tankou gon frè k rele krapo, frè w li ye, li te gendwa pa gentan tonbe. M ap pale konsa avèk misye, m di sa ka rive w gon lòt nèg dèyè do w la ki chè pou ou, konprann sa m di w lan, nan dezameman k fèt la, konprann sa m di w lan, nèg la gendwa pa gentan tonbe, ay di lapè gendwa fèt. M di misye sa konsa, lè m di misye sa, misye di konsa, anben m ap gade m wè sa m ka fè. M ap balanse avèk enpe toujou, si nèg ki anfas mwen yo depoze tou, mwen menm m ap depoze sa k nan men m yo, rès ki nan men m yo, m ap bay yo. M di misye anben balanse pou wè sa k ap fèt, epi pou wè kòman nèg yo ap bay repons. Misye di m konsa, a, e pa m balanse bagay nèg yo pa, nèg yo ap rele m, nèg yo ap rele m e zam pa yo nèg yo ap mande m. Konprann? Sa vle di nèg yo genlè ap mande, e kòman, nèg yo ap mande l. On zam, swa on kadach oubyen yon bagay konsa m kwè. Yo t ap mande l, li pa t vle bay li paske kadach la, li di kadach la se pou l defann tèt li, li pa ka bay kadach la epi pou nèg ki anfas li yo menm k ap goumen avèk bèl zam nan men yo, gran bout zam nan men yo epi li menm pou l avèk ti bout fè bagay k ap tow, tow, tow epi k ap bloke epi pou yo antre pran l. Epi l di sa l ap bay yo, si l balanse a sa toujou, nèg ki anfas li yo pa bay anyen. Li di li menm kanmenm li fè premye pa. M di misye wi kanmenm ou fè premye pa pou lapè a. Enben, gade pou wè sa nèg yo ap di, si nèg yo pa aksepte. Sa e pa ou menm. Ann gade pou n wè. Konprann? Misye di a, nèg yo pa aksepte Jonas, nèg yo e zam pa yo yo vle. M ap di w grenn bagay Jonas. Tout moun ap, m ap di w grenn bagay tout moun k ap tande m la menm. E zam, e zam nou gen pou delivre peyi a tande frè. Kòman sa? Se zam, a zam nou gen pou nou delivre peyi a. Sa vle di nan sans revolisyon oubyen nan sans, nan sans kòman? Alèz e pou ba, e pou ba politisyen yo leson menm. Revolisyon sa kòman n pral fè l? Kòman n ap jije revolisyon sa pou n fè l? Kòman n ap fè l nou menm si n ap fè yon revolisyon? Revolisyon an ap fèt pezape, pezape frè. Nèg la anprann pou l pale avè m nan kad politik. Pou li pap ka divize. Li pap ka pote 300 000 dola pou l divize. M pap di jwenn, jwenn a tout G9 la nèt. Si w vin pale avè m la kòm politisyen, w ap vin a tout G9 la nèt. Men kouman konnen konn fè l li menm? Men kouman nèg la konn fè l? Li gen dwa parèt la vin pale ansanm avè w. Li ba w 400 000 dola. Li pa gen bèl lè avèk nèg Krisla yo la. Li gen dwa pa gen bèl lè a nèg Krisla yo. Li bay nèg Krisla yo 100 000 dola. Pou n al voye yon lòt moun ankò, yon lòt moun ankò, li mete sou lèl li ankò. Li di, a, nèg yo sot bay, e, nèg ti lapli 400 000 dola la wi. Yo di pou l ba w yon 100, pou l ba w 200 000 dola ladan l. Pou w konprann, pou l ba w yon lòt, pou l ba w yon lòt 100 000 dola ankò. Ou nan lè w rele m ou mande m kòb sa a. M di w wi nèg yo te ban m 400 mil dola pa di m anyen non. Yo di yo di pou ban m 100 mil. Sa w tande a two goumen pete. Nèg la pran vre. E tou manti son mwayen itilize pou itilize nou. Mwen menm, mwen menm men kòman, men kòman m wè, men men kòman m ta wè l. Aprè, aprè 5 an toujou, aprè 5 an toujou, aprè 5 an, Ti Lapli kòman w wè Gran Ravin, kòman w wè, kòman w wè bagay e Jenèf la, kòman w panse l ou menm aprè 5 an? Aprè 5 an ankò? Enhen, menm ke moun pa ka panse fiti, men kanmenm kòman, kisa w panse pou li? Ki, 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 kisa w panse ou menm ki anndan Jenèf la, kisa w panse e, nou ka fè aprè 5 an? Aprè 5 an oubyen 3 zan aprè 2 zan? Kisa, kòman n ap, n ap kanpe mouvman an? Monchè aprè, pito mete l aprè 1, aprè 2 zan, aprè 1 an, nou ka fè yon pa, aprè, aprè 5 an, nou ka fè yon pakèt bagay a peyi a monchè. Peyi a ka devlope sou yon lòt sistèm menn. Si w di m apre dezan, kijan yo koumanse ka gade Jenèf la? Moun ki koumanse ap gade l mal yo, kijan yo ka vin wè l? Se lè sa w konprann, n ap wè konprann. Gen moun k ap pral kòmanse wont. Ou konnen, Paske yo pral wè kounya. Ou konnen bravo pa m nan papa, m ap bat li a 100 pou 100 menn. M ap bat li a 100 pou 100, m ap toujou di sa, m ap bat li a 100 pou 100. Se lè nou tout fin nan geto a, m konnen geto a pa gen anyen ladan. Politisyen pa ka kraze lapè nou an non tchou. Ok. Lè l pa gen anyen. Kanmenm, kanmenm. Antann nou a dyaspora, kòm ou di se dyaspora k ap fè dezameman, antann nou a dyaspora menm ke se aprè dezan pou gade pou wè si dezameman te ka fèt tou, paske se youn nan pwen enpòtan wi. Mwen pa dwe dyaspora k ap fè dezameman non. M di w se sèl dyaspora. Wi. Si se sèl li menm, e sa fè m di w, si se sèl li menm ki ka fè l, enben pale avè yo, konprann sa m di w lan, yo menm si yo ka rive, pou yo rive. Yo k pou koumanse travay lòt bò a. Yo k pou kòmanse. Wi. Enben. Paske, ok, ban m di w. Ou konnen menm si w dyaspora an peyi menn, li envesti nan ti machann diri menn, 100 moun ka manje. 200 moun ka manje. Pase gon pakèt. Ok. Ok. Sa vle di jounen jodi a la menn. Tout dyaspora sa yo bezwen peyi yo menn k ap boule nan fredi lòt bò ta renmen vin viv nan peyi yo. Yo gen mo pa yo pou yo di tou. Yo gen travay pa yo pou yo fè tou. Fòk yo met bòs yo deyò tou. Gon pakèt òganizasyon lòt bò a menn. Ki bezwen vin kontate bagay Ayiti menn. Fòk yo gon kote pou yo pase. Jounen jodi a la menn. Nou ka vire kòmsi kouman nou konn di kouman nou konn di sa. Si jounen jodi a vrèman nou fè yon lapè ka gen nou fè yon lapè depi sa rele senatè depite a pa sipoze gen sa nan Ayiti non. Ok. Kouman yo konn di sa lè pa gen prezidan nan peyi a kouman yo konn di sa menm? Tranzisyon. Non yon m ap di w kisa wi. E non nan bouch mwen wi menn. Lè pa gen prezidan, lè pa gen prezidan le pli souvan m konnen pouvwa tranzisyon yo toujou mete. Non kòmsi, non lè yo, kòmsi lè yo mete kòmsi prezidan, a kòmsi, avè kòmsi politik la vle di ke li pa sou menm fòm nan ankò. A vle di konprann, yo ka mete yon, wè sa m ap di a wi men li nan bouch mwen la wi. M pa sou menm. M pa l. Gouvènè! Gouvènè. Konprann si nèg yo kite n ap fè 2, si nèg yo kite nou fè 2 zan, 2 zan la e nou fè lapè pou kont nou, nou pa ta sipoze depite non. Chak ti nèg geto ta sipoze gouvènè lò blòk li wi. E nou t pou vote lwa pou peyi nou wi frè. Sa n bezwen. Ok sa vle di nou menm se gouvènè se gouvènè se gouvènè nou wè gouvènè a ka bon pou nou. A men e pa ka bon nou pa wè li kap bon tou. Non m pa ko m poko jwenn gouvènè m poko janm jwenn gouvènè an Ayiti non m pa konnen kòman lap vini men sèlman sèlman nan jan nap balanse la si nou kontinye konsa si nou kontinye nan jan nap balanse la paske gen anpil moun ki rele m ki fè m konnen a Jonas monchè m pa bezwen ba w manti e anpil kout bal e te konn tire yon seri de kote bal pa tire byen ke yè kout bal tire anba lavil la. E yo fè m konn sa, yo di m konsa si latè a kraze. Men mwen, mwen te panse se, se, se nèg, se nèg, nèg sa yo ki fè kout bal yo, se nèg ki poko antre nan lapè yo. Nèg krache dife yo. Mwen pa di lapolis, mwen pa di lapolis. Lapolis, lapolis, men yo fè m konnen gen nèg ki te melanje avèk lapolis yo. Men nèg ki melanje ak lapolis yo, men nou pa konnen. Nèg ki anfas lòt geto yo, monchè. Ay. Ay nèg ki anfas, ay nèg ki anfas, ki anfas Jenèf la. Jiskaprezan, Maya nan, riyèl Maya nan goumen avèk Babekyou. Anben alèz. Nèg sa yo, a e de nèg ki kont sa k ap fèt la. Nèg riyèl ma, nèg riyèl Maya, te gon pakèt polisye nan riyèl Maya. Mwen, m ap sonje epòk mwen te lekòl Daniel Fignolé, nan riyèl Maya te gon pakèt polisye. Alepòk nèg sa yo te zanmi Babekyou. Anben yo menm k ap goumen la. Tèt chaje, peyi Dayiti. E yo k pwoblèm nan. Tèt chaje. Sa vle di se sak pase la, ki jan nèg yo pral antann yo la pou yo wè si yo ka, poko gen antant ki fèt pou wè si nèg sa yo ka antre nan mouvman sa? Mouvman Jenèf la. Sa yo menm si yo kont peyi yo, pa vle peyi yo avanse. Se yo ki konn sa yap fè. Vin pran vin pran ti vin pran bandi polis gwo biskèt yo la vin poze moun fonksyone mal viv la pou wè sa kap rive yo. Se pa yo kap wèl. Tèt chaje. Antoulèka granmoun e janm diw lan menn mwen mwen di sa e map redil ankò e mwen dil fò yo mèt fè sa yo vle avèk sam di an e mwen kòmanse bat bravo nan sa kap fèt la pou lapè kap fèt nan geto a sèlman se pou lapè a m fèl e se pou lapè a m bat bravo a se pou lapè a m fèl èske w byen konprann sam diw lan sa vle di e mwen ap bat bravo a a 100 pou 100 se lè ke Tout nèg geto di ke yo pa vle zam, yo pa vle zam, yo vle lekòl pwofesyonèl, yo vle sant sante, yo vle, yo vle faktori nan zòn yo, pou zòn yo devlope, pou ti jèn yo gen travay, tout bagay nòmal. Jonas. Yeah. Ou mèt pran eslogan sa pou fè chanèl ou a wi. Kòman? Ou mèt pran eslogan sa pou fè chanèl ou a. Kòman? Nou di nou pa nou pap goumen antre nou ankò. Nou pap goumen antre nou. Non manyen manyen tout. Mwen, ou pap nou pap goumen antre nou ankò. Sa kap. Manyen tout. Manyen youn manyen tout. Wè. Tèt chaje. Enben, monchè, bagay sa fè anpil moun tranble wi papa. E wi. Ou fè anpil moun tranble monchè bon m di w anpil moun tranble monchè depi wè m di w anpil moun tranble pou mouvman sa pase yo pa konn kote l prale mèsi ton Boby konprann yo pa konn kote mouvman an prale konprann pase. Mwen menm lòt semèn an la mwen menm lòt semèn an la pa gen lòt mwen pral goumen la mwen kòman m ka jwenn kèk ti kòb la anvan nan dyaspora la pou m koumanse monte yon ti pwojè bale nan tout geto nan tout geto konprann ki alye nou nou pou m koumanse yon ti monte yon ti pwojè bale. Chak samdi pou n bay pou n fè ba ti malèrèz yo koumanse pot viv menm. An pwojè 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 bale tankou bale zòn. Wi. Tankou jan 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 moun m sonje te gen Yele Ayiti Yele Ayiti te fè bagay sa men Yele Ayiti nèg Wyclef yo te pati avèk yon pakèt lajan moun te pati avèk yon pakèt lajan pèp la sou bagay Yele Ayiti sa men e te toujou gen ti pwojè sa yo wi men ti pwojè sa yo pa yo pa yo pa anpil ou konprann. Men non pou soutni malèrèz paske lè ti pwojè a kanpe. Gen ti malèrèz menn ki pral vann ti bagay yo, ki pral vann ti bagay kò bosal kap itil kap itil pitit yo menn. Menm si ou fon ti bale, menm si ou te fon ti bale, ou te fon ti bale 1000 goud pa, menm 1000 goud chak jou. Konprann semèn, semèn an konbyen kòb lap vini menn. Ok. Semèn ap, semèn ap vini 5000, 5000 goud menn. Wap fè siplemantè samdi, samdi dimanch yon ti, yon ti, yon ti siplemantè. 300 dola chak tèt, ou konprann? Yeah. E konsa n wè l. E konsa n wè l pou moun nan zòn nan. Wè. E nèg ki dèyè do nou, e nèg ki dèyè do nou yo yo menm? Kòman, kòman n ap, n ap fonksyone, kòman n ap jere yo? Non, kounye a la m di mwen menm, nèg ki dèyè do m yo, m vle chak nèg ki dèyè do m gon Vle chak yo chak la gon biznis pou len soutni lòt. Gen anpil nan nèg yo yo fè gen anpil nan nèg yo m tande gen anpil moun ki fè m konnen gen nèg ki te dèyè do ki te konn ap vann bagay bò katredal, gen nèg ki te dèyè do ki te konn ap fè yon seri de de ti biznis. Èske se vre? Men depi lè gè a nèg yo fè konnen yo pa ka desann pou y al vann, yo pa ka yo pa ka fonksyone, yo pa ka al lage kò yo non sans. Wi bon, Jeneral voye je li wè moun ki pa manyen menm mouri, fanm mouri, nèg la wè bagay yo pa bon pou li. Li oblije fè bagay yo yon lòt fason. Toulèka, e pil respè granmoun, nou konn bagay yo, e depi n kontinye konsa jan m di nou an epi gade pou nou wè si n ka fè tout geto, tout geto 100 eksepsyon alawonnbadè, konprann, E nèg Gabriel yo avèk Isca yo, èske w panse nèg sa yo ap janm fè lapè yo menm? Monchè, m di w yon sèl bagay ankò, nèg la e moun e 100 moun li gen, li pa gen 100 bèt tande frè. Depi nèg la voye je l menn, li wè bagay la kòmanse pati nan faz la bon pou li menn, li wè w konprann, pèp li ap pèp li ap kase li ap pran de bagay, èvè jan menn, pèp la ap asepte, w konprann, fè lapè l ap ret nan blòk li. Li fè lapè l ret nan blòk li, li pa fè moun konfyans, li pa nan mache pou konprann konsa de bagay. Sa vle di, sa vle di ou panse ke nèg sa yo ka fè lapè ou menm? Èske nèg yo chita sou kesyon sa deja? Pezape n ap jere sa. Pezape. Enben, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E pil respè granmoun ou konn bagay yo deja. E kontinye epi gade pou nou wè si n ka abouti. Mwen di sa, pi gwo rèv mwen. Se kontinye avèk sa ke nou antame a, epi pa kite nou enfliye pa okenn moun, pa fè politik, epi gade pou nou wè si nou ka abouti a pwosesis dezameman, epi pou nou wè si pèp la te ka jwenn yon souf e anba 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 kout bal k ap plede tire vire tounen, epi pil moun k ap plede mouri, dyaspora k ap ki bezwen antre y ap mouri, y ap kidnape yo, y ap, ou konprann sa m di w lan, sa vle di pou bagay sa yo wè. Si nou ka kontwole bagay sa yo, paske se nèg a zam ki pou kontwole yo, paske leta li menm li ajenou nan yon sans, sa klè, konprann, pase le pli souvan se plizyè leta ki kreye sa k fèt la, epi yon leta kreye geto yo nan sistèm yo ye a, e pa yon sèl leta non k kreye yo, plizyè leta kreye yo, epi yon leta vin gouvène, sa vle di le pli souvan w ap toujou wè leta sa fèb anfas sistèm nan, èske w byen konprann sa m di w lan? E se nou menm ki fè. E antant lan antre nou epi pou n gade pou n wè pou moun sispann mouri epi pou n gade pou n wè si nou ka fè dezameman antre nou konprann pase se sa k ap pi bon konprann. Men antre nou kiyès n ap bay zam yo? Zam zam yo kiyès n ap bay zam yo ban m di w yon grenn pawòl zam yo si ke nèg ki anfas ou krisla depoze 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 zam krisla depoze zam e ou depoze zam yon egzanp m ap pran avè w wi e. Izo depoze zam, nèg kap tire kout bal avèk Izo ki se nèg kòk dò, nèg site plis, èske w byen konprann sa m di w lan, nèg kòman nèg sa yo rele, nèg a m bliye non zòn sa, zòn kote Yvens te ye a, konprann, zòn site de letènèl, konprann, zòn gran ri, tout nèg sa yo depoze zam, sa vle di granmoun, m rete kwè pap gen kout bal kap tire. Konprann sa m di w lan? E si n ap fè l, si n ap depoze l, fòk nou fè l aklè. N ap fè l aklè, fò n fè l an dirèk, fò n fè l live. Konprann? Sa vle di, mwen menm se pi gwo rèv mwen wi mesye. Se pi gwo rèv mwen. Sa vle di, si, si sa pa rèv pa nou tou mesye, monchè li ta sipoze antre nan, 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 nan pwogram ke n ap fè a, n ap antame a. Èske, se vre m konnen ou p ap fè, ou p ap fè gouvènman yo konfyans paske ou sot di yon pawòl la. Ou ka dezame tèt ou la, bay nèg wal pot zam nan epi nèg al bay gwoup gang li zam nan. Èske w byen konprann sa m di w lan? Sa vle di granmoun. M ap di w, ban m di w. Ou konn kouman nou ka nou ka fè bagay sa? Gon bèl lapè nan peyi a. W ap tande? Gon bèl lapè pandan dezan. Chak geto sa yo met, chak geto sa yo pran 10 nèg yo mete nan chèf. Kounye a menm ti mesye sa yo Ap pran kontwòl teritwa yo, nou pral renmèt zam avè yo. Se konsa wi ta ye tande. Si gon bèl lapè k fèt pandan 2 zan epi ti mesye. Nou pran de twa ti mesye anndan geto yo nou mete nan chèf. Yo pran de. Menm zam sa pral menm zam sa yo nou pap remèt yo, mwen nap remèt yo zòn, nap remèt yo men yap pran responsab yo a zòn nan. Mete yo nan senp sitwayen. Mete yo nan chèf fò yo ta pran fòmasyon sa se youn epi gon bagay ki pral di w tou e. Ey gen lapolis ki gen lapolis ki gen enfòmasyon nou genyen anndan geto. Si gen lapolis ki gen fòmasyon nou gen. Oh ou fou menn. Yo ay di w santi w gen taktik pase lapolis la. Mwen menm mwen menm son nèg yo ta mete mwen menm son nèg yo ta bay chèf de lapolis la wi menn. Lavi santi ou ta pa gen nèg ki tap ka ranmène w sou chèf de lapolis. Non monchè depi w di depi w geto menn wap pran bagay m rele w m dyaloge ansanm avè w. E gade w gade w lè w pa atann ou gade w wè nou wè m lakay ou wi. Nèg yo ranse mesye. Dakò granmoun. Dakò. M pa nan pale m pa nèg kap m pa nan pale sou radyo. Ban m di w lè Jezi tap vini li te konn kilè l tap vini? E pa rete te rete wè a. Wè la vin tankou vòlè. Banm. Bon nèg a di w konprann li pran 72 èdtan pou kite vilaj. Wa nou jou nan vilaj la toujou. Sa vle di, sa vle di ou, leta, leta fèb. Nan sans sa, nan sans sa nèg yo fèb. Nèg yo, ou santi ou gen taktik ke nèg yo, nèg ki, ke, ki, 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 ke yo chwazi, yo, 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 yo chwazi e kòm bandi nan geto yo. Alèz monchè. Mwen menm si voye sou sòlda, menm si menm si an moun fou la, on di sou an mèt an moun fou wi, kòm m sipoze anndan lakay nèg la wi, anvan pou pon ale pou entèvansyon wi. Men, men sa k vin pase, ou konnen gen anpil moun, gen anpil moun ki te ka aksepte e ke Ti Lapli, Ti Lapli depoze zam epi Ti Lapli antre nan yon, kòman m te kapab di sa, antre nan yon, nan yon djòb nòmal pou l fè. Men e krim yo ki fèt deja? Se sa anpil moun ap poze tèt yo kesyon, poukisa si gen jistis pou mwen menm, si gen jistis pou yon lòt, pa ka gen jistis pou ou menm? Non mwen menm m pa fè krim mwen menm. Ou pa fè krim mezanmi. Non, Ti Lapli, ban m di w. Mezanmi pou m al touye. Ti Lapli, Ti Lapli ban m di w. Menm kot si lalwa pa ba w dwa pou tiye non. A men sa m ap di w, lalwa pa ban m dwa pou m tiye. Men lalwa bay dwa pou yo touye m. Lalwa pa ba w dwa pou tiye, li pa ba w dwa pou yo tiye w tou. Moun ki tiye w la granmoun. Nan Bib la m ye la frè. Tande frè. Lalwa pa bay dwa pou ni moun tiye w, ni moun ni ou tiye moun. Bondye di w ede l pou l ede w. Tande granmoun. Bondye di nan Bib la w ye ou menm. E sa fè yo te di w, e paske w pale de Bib la anpil wi ti Lapli, e sa fè moun yo te di w konvèti wi. Nan bagay pale pou moun yo te di w konvèti wi. Se vre. Moun yo te di w konvèti, ou konnen chak wap pale ou toujou ap pale de bib, moun yo te di w sila wi. Ou konnen gen yon seri de nèg depi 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 yo bezwen fè bòz byen rapid granmoun yo mete yon seri de bagay sou sou kanal yo sou sou bay nouvèl yo. Nan pale de bib de bib konsa ti lapli, e sa fè yap plede di w konvèti an li. Se di Bondye di l ede w pou l ede w. Jiska prezan on kwè on kwè Jezi m ye wi frè. Pa pale granmoun. Pa pale. Ebyen pa gen pwoblèm. Depi wap fè sa ki bon menn. Depi wap fè sa ki bon menn. Ou nan letènèl wi menn. Ou sove. Ou pral anndan vant Kris la ou ye. Pa pale. E lè wap touye moun 1000 bezwen, wap detwi vi moun 1000 bezwen, 1000 bezwen wi menn. Bon mwen menm, sa m wè on ta de lapolis, on ta de polis ap fè la menn, fout moun bal tèt, touye moun nenpòt fason mwen menm tonnè boule m pap gen kè pou m fè on mirak konsa. Depi m gentan menm goumen map goumen a nèg la, depi m gentan rale zam sou li m metrize l. M pran zam nan, m pran zam nan, nan pran li voye m voye l ale wi menn. Menm nan goumen wi. Gen bagay m pa fè menn. Paske m pa lach. Pou la nèg ale menm si l vle ale pran zam ankò pou l vin anfas mwen, l a vin anfas mwen. Ou konprann? An kounye a m ap tire kout bal ba yon nèg, m touye nèg la, pandan nèg la ap touye inosan lakay mwen, a di pou m al jije pou sa? Rete. Anfen sèl moun sa konn jije, mwen m pa konn jije tou. Antoulèka pa gen pwoblèm, ki dènye pawòl wap di moun yo la paske fò n ale. Yo, Jonas map tou di w sa, si gon bon jistis konn anndan gran ravin li ye tande. Si gon bon jistis anndan gran ravin. Ou mèt biliv mwen wi. Al travay sou kesyon sa m di w la tande wa wè sa m di w la. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kisa w ap di moun yo kòm dènye pawòl epi pou m ale ou konn bagay yo. M ap di moun yo, tou senpleman menn, m ap di yo pran pou moun yo priye menn ki vle vin viv nan peyi yo pou move lafwa sa menn, pou dyab sa nèg yo itilize a menn pou yo fini a ti pèp ti pèp la. Konprann pou Bondye anche. Gon pakèt moun k ap fè tole, k ap di. Kap di Babekyou pa bon, Babekyou fè masak, li sesi. Wi Babekyou fè masak, li sesi. Chak jou nou toujou ap tande son sa nan zòrèy nou. Men si jounen jodi a Babekyou ap fè yon pwen a pwen antre nan yon kad tou pou nou wè yon pwen kòman nou ka fè peyi nou ka gon lòt Ayiti tou. Nèg ap fè bon bagay pou n ap ini nou dabò. Nèg asepte pou l ap ini nou, pou n ap ini nou, pou n asepte pou n ap ini nou dabò. Pou nou wè si n ap fè peyi, dèske konprann nou wè nou pa gen leta pou pran responsablite pou nou. Nou chwazi met tèt nou ansanm pou nou fè peyi. Fòk nèg yo ka bat bravo kounya men. Se pa nan moman sa pou nou toujou ap konprann, fè pwovokasyon, di yon pakèt bagay. La pou nou wè, la tout moun pral demontre w pou wè nèg yo pa gen volonte vrèman vre pou yo fè Ayiti. E pa tout nèg sa yo wè ki anndan pouvwa, tout se nèg ki vwayaje freo. Byen rapid. Tout se nèg ki wè kòman peyi fèt. Kòman peyi a fonksyone, kòman peyi gen sekirite, kòman peyi yo byen bati menn, byen fòme, bèl wout, bèl bagay, nèg yo wè l. Bon nèg yo fè plis tan yo nan peyi etranje ke peyi Dayiti. Mèsi tonton. Sa vle di gen, si nèg yo devlope peyi a menn, gen bagay yo pap ka fè, Ayiti pa gen dwa devlope. Se pa wè nèg yo pa wè espas yo menn. Baz, baz se gon on pwojè la te bay la menn pou devlope Pòtoprens lan nèt wi menn, pou devlope vil la nèg yo pa dakò l menn. Sa vle di yo pa dakò siye pwojè sa menn. Pou m demontre w menn. Sa vle di gen nèg yo e mal yo vin fè peyi a menn. Nèg yo tankou nèg kòmsi k ap viv e derasyon ye. Mwen menm, mwen menm mwen m gon grenn bagay mwen menm. Jounen jodi a konprann leta, konprann se, konprann w ap gade konprann leta ayisyen, konprann bouch moun tou ki vle konprann kòmsi fini a ti jèn. Men gon pakèt ti jèn ki gen kapasite menn ki te ka itil peyi yo menn, te ka fè bagay pou peyi yo. Men dèske nou gen konprann move lafwa yo menn. Konprann? Dyab konprann, dyab a kòn yo menn. Yo toujou konprann, y ap bat pou yo fini ansanm avè nou menn. Paske n ap gade jounen jodi a, si w wè gen moun k ap pale mal sou sa n ap fè a la menn, tonnè boule m wè dlo p ap janm ka gon Ayiti vre monchè. Kote pou moun nan ta jwenn kote pou l fè kòmantè wi, pou l pale wi, pou l ta fè konnen si mouvman sa konprann ta kenbe, se sèl mwayen ki ka sove Ayiti, se sèl mwayen, ban m di w grenn bagay, Jenèf la ki sa l ye? Jonas. M ap koute w. Menm ke menm ke Jenèf la, li te pou gouvènman, li pa yon pwoblèm non men. Ke nou pa ke nou wè de lapè k ap fèt nan peyi a. Enben, e konsa m wè l wi mwen menm. Mwen bò kote pa bò kote pa m e konsa m wè l. E sa fè mwen mwen bat bravo sou sa k fèt la. E m di l klè. M se youn nan nèg ki mete plis enfòmasyon nan zafè nouvèl m se youn nan nèg ki mete plis enfòmasyon deyò. Men lè m wè nèg yo ap fè mouvman sa a, m se youn nan nèg ki pale anpil sou kesyon gwoup gang k ap fèt ann Ayiti, sou kesyon nèg k ap fè teyat ann Ayiti. Men lè nèg yo fè mouvman sa a, lè w vin sou mwen avèk pawòl la, sa m di w? Premye jou nèg yo nèg yo yo menm sa k genyen menm fè lapè a nèg yo si gen posiblite pou de twa kout bal pa tire nan gran ravin menm ke se yon jou de jou twa jou e konsa tou l gen dwa fèt pou toutan tou ou pa janm fin konnen eseye l kanmenm gade sa nèg yo gen nan makout yo epi nòmalman. Alèz, wè ou te jan te reponn mwen kesyon, se menm kesyon sa tou èske m konn pale a Morven, mwen di Morven sou, m di Morven konprann ke non relijyon, ke m renmen l, ke m antre ladann tou, ke m ap fè vi m, m ap tire kout bal, ke m pa gen bòs. M pa gen bòs nan opozisyon, m pa gen bòs nan pouvwa menm. Ou fè m konnen ou fè 3 zan w tire kout bal, ou fè 3 zan w ap tire kout bal san ke w pa gen okenn bòs. Ni pouvwa an plas menn. Si jounen jodi a menn, m wè nèg yo antre nan yon lojik konsa menn, pou yo fè peyi menn. Si nèg yo koumanse antre ini yo antre yo. Pandan yo koumanse ini yo antre yo, yo di e pou gouvènman yo ye. Pou m wè si nèg yo e pou gouvènman yo ye vre, m pral chache rejwenn a nèg yo pou m tande sa nèg yo ap di m. Byen rapid. Konprann? Si nèg yo chwazi mete m nan ekip yo menn, nèg yo gen volonte pou yo fè peyi. Pa wè de, konprann, de sa n ap di de, konprann, de pou, konprann, de pou gouvènman G9 ye, ann wè kòman nou ka sove a peyi nou. Misye di, monchè sa w di a pa manti vre non, nou pap ka kole kò anba nèg sa yo, konprann, nèg sa ka touye w, ka sesi, ka se lòt. M di m pa gen pwoblèm a mouri a men depi m gentan, depi m jwe yon 2 zan lapè Ayiti, m fini menn. Depi m ta jwe yon 2 zan lapè Ayiti, zafè nèg la touye m, m viv yon bagay menm ke m panse m pap viv. Nèg yo divize nou an menn, yo pran nou pou sòt, pou yon bann enbesil. Men jounen jodi a tou menn, si jounen jodi a menn, pezape, pezape, nou menm ki lan G9, pezape, pezape, nou gen yon pakèt bagay n ap wè, paske nou pa mèt tèt nou sèlman, nou gen yon pakèt moun, ou konprann, k ap ba nou ide tou, k ap pataje ide tou, konprann, ki, konprann kisa nou ka fè kòm nan peyi a. Demen si Dye, demen si Dye vle tou, e konsa w ka tande pa gen sela, pa gen. Yo se yon, kòmsi sa m ta vle di, konprann. Yo se yon revolisyonè pou yo defann blòk yo. Konprann nou panse konprann n ap gon lòt peyi, n ap gon lòt Ayiti. Men si chak jou nou rete, nèg la vin al bay yon 200 mil dola pou al tire, al tire, al goumen ak Tibwa. Oubyen konprann, lòt jou jounen jodi a tande 5 nèg mouri nan Tibwa, 5 nèg mouri Gran Ravin. Zam ap pèdi. Lòt ti, lòt ti inosan ap mouri. Kòman w santi w? Kounye a m wè yon nèg ki vin pale, konprann, m wè yon moun ki pran plezi nan nan sa nèg yo ap di. Konprann de G9 la la, konprann nan pale mal. Mwen gen yon moun ki pran yon moun ki pran plezi nan sa espirityèlman, m wè se yon moun ki fou yo va ye. Ke si w pa pran kokarin, si w pa si w pa yon kokarinè, ou nan se yon dènye tèt pozè, a yon dènye tèt krakè w ye. Ki pa gon sisi, ki pa gen sans lakay ou menm. Wi men. Paske si w voye je w konprann, ou wè konprann yon sispenn ka fèt, yon sispenn koumanse ap fèt konsa menm, se pale w ap pale mal menm. Tou bon se yon gwo kriminèl menm. Vrèman bandi a rout bandi kounya rout bandi kounya fòk popilasyon an tou konprann kominote dyaspora yo tou fò yo voye je yo wè moun kap pale mal nan moman yo de G9 la se Se yon bann moun se yo t vrèman bandi a kounye a ou kwè moun sa tap bay kap antre zam nan peyi a biznis yo santi biznis yo pral febli se moun sa ou wè ki kreye yon enstitisyon bandi a nan peyi a yo sispèk pral gon lòt bagay ki pap bon pou yo yap bat pou yo detwi nou menm. M wè sa w di a. Konprann? E Bougòy, e Bougòy, anpil moun ap poze kesyon kisa Bougòy a ki li di sou kesyon sa? Depi w wè depi w wè Ti Lapli di bagay yon sèl kout kle li ye, konprann, yon sèl ansanm nou fò. Nou menm nou pa kòmsi k ap fè gen gwo li, konprann, gwo lide, konprann, youn pa respekte pawòl lòt. Mwen depi m di yon bagay, li aplike. Vilaj, vilaj, anpil, anpil rimè ap kouri vilaj te gen pou l fè lapè avèk nèg, nèg e kòman rele yo jodi an, nèg e Obama, e Wòlwich, e nèg Èvè Jan yo, nèg Gran Ri yo, sa k pase menm? Non lapè a pa. Banm diw lapè a e mwen k pou kòmsi lapè a e mwen k pou fè sa vle di ke pi gran ret pi gran ou konprann men tou sa vle di gon bagay ki vin ki vin diw tout sa w pa konnen pi gran pase w Yeah sa vle di ke moun nan ka fèt moun nan ka fèt anvan w Ou fin pale. Men ou konprann nan sa w konnen li gen dwa pa pi gran pase w sa vle di ke mwen lapè vilaj la mwen menm sa vle di ke si li si vilaj la li ye mwen t al depoze yo nèg yo anba si jounen jodi a map map fon lapè fòk mwen dyaloge a nèg yo dabò. Pou m konnen an pran pou m gon maksimòm konfyans nan kad dyalòg nèg la pou m wè l, pou m santi si pawòl li kenbe a si pawòl li pap kenbe. Sa vle di ke nou pa ka kouri konsa al fè yon lapè konsa apresa pou n parèt wont. Fòk nou gen anpil prèch ki fèt, anpil bagay ki di. Konprann sa nèg sa Izo ap di a nèg yo, e pa li k nesesè. Se sa m pral, e sa m ap di a Izo. Ou konprann li poko li janm ni li k nesesè. Fòk nou gon maksimòm dyalòg pou m tande konprann sa k ap sot nan bouch Krisla, sa k ap sot nan bouch Ezekyèl. Sa kap sot nan bouch konprann lòt nèg yo pou m konprann kote lapè a vle ale. M pa al fè yon bagay apre sa ou tande yon kamyon tire antre nan anndan vilaj, yon kidnapin antre nan anndan vilaj, ou tande lapè kraze. Lè sa konprann si lapè a kraze nan sans sa, bon nèg la ret kont li menm, konnen l pa ale gran ravin ankò. Konprann? Fòk nou fè yon bagay konprann mesye, pou n ka kanpe dèyè l tou. Nou pa ka fè yon bagay apre sa konprann nou pa ka nou pa ka fè yon bagay pou parèt kòm jwèt menn. Konprann? Konprann nou pa ka fè bagay pou nou pa. Paske nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle ke mouvman nou antame a tounen tankou bagay jwèt nan men nou. Alèz. Men kibò, kibò n ap abouti, kibò n ap abouti avèk mouvman sa a? Non, kounya la mwen menm, menm koumanse pale avèw, m ap ri pou m wè kòman m te ka rasanble lapè nan Latibonit tou menm. Konprann? Nan Latibonit. Tout moun ki wè k ap kenbe zam ilegal, nou vle chache yo, konprann, pou n antre nan kad dyalòg ansanm avè yo. Pou n wè, pou n pataje yon ide ansanm avè yo, pou n fè yon antant bagay, antant de bagay. Fòk nou vin sòt, fòk nou vin yon sòt de medyatè pou nèg sa yo tou menm. Pou yo konprann reyalite a. Fòk nèg yo konprann inite pa goumen a dizèn tou menm. Konprann? Mwen sòti an. Sa vle di, sa vle di, Latibonit lan la, nou pral mete pye n sou sòl Latibonit lan pou n gade si nèg yo ka, nèg Jefò yo, nèg avèk nèg Odma yo, si yo ka fè lapè. E Ti Mepri li menm, li gentan aksepte oubyen Odma aksepte? Kiyès la yo ka? Konprann nan yo pa menm antre nan kad dyalòg a popilasyon an, konprann? Ok. Pou koumanse konprann, konprann sa k ap fèt. Men mwen menm m poko antre nan kad dyalòg a nèg yo, m pa ka di m fè la konprann nan chache pou m rejwenn Ogma nan Jenèf epi tou toujou gen kout bal Latibonit, a Latibonit toujou nan pwoblèm nan. Sa vle di Jenèf la, konprann, sa vle di ke l vin pa gen valè, l vin pa gen sans. Sa vle di si jwenn a Ti Mepri, sa vle di se yon lapè k ka, bagay Latibonit la se yon bagay ki ka pran 2 mwa, 1 mwa tou, ou konprann? Pou rezoud. E aprè, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, aprè, aprè lapè sa, èske nèg yo ap remèt tèt yo bay lajistis? Kisa? Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske aprè lapè sa, n ap remèt tèt nou bay lajistis? Bon, moun k ap bay zam nan peyi a, moun k ap fè pakèt zak nan peyi a, pa remèt tèt yo bay lajistis, nou ta remèt tèt nou bay lajistis. Sa vle di, e lajistis, e menm lajistis, e menm lajistis la k ap bay zam? O bon yo k ap bay zam, sa di larisi. Bon, y arete yon nèg a yon 9 milimèt. Maten an la, aprè midi yo lage l, yo arete yon nèg a yon sak chabon, li fè, li pran, li fè 2 zan prizon, 3 zan prizon. Gen lajistis Ayiti. Mesye, gen bagay mesye, fòk, lè gen moun yo fòk yo reflechi sou bagay yo tou wi menn. Pa rete voye moute fè lonbi menn, yo pa wè reyalite Ayiti a menn. Fòk yo wè reyalite a tou. Konprann menn. E si te, si ta gon bon jistis, si nèg yo ta fè yon refòm anndan jistis lan, ta gon bon jistis, èske w ap aksepte tout, pou w asime tout sa ke w fè yo, pou nèg ki dèyè do yo oubyen nèg ki fè alyans yo aksepte sa yo fè yo pou yo peye pou yo? Yo, mwen menm, mwen menm, mwen pa konnen m fè anyen dabò. Tou senpleman m konnen m ap defann blòk mwen. Depi nèg la vin moute sou mwen, m ap fout li kout bal nan figi l. M pa anmègde moun mwen menm, m pa janm anmègde moun. M toujou ret lakay mwen ak ekip mwen, m bose. Sa vle di nèg la vin chache m kont sa l pran se pa l. E pa m fonksyone evè sa l te ye a. Paske konprann, nou te fin bay zam yo, fò nou dakò tou yo voye bal nan figi nou tou. Paske fò nou konnen moun ki ba nou zam nan, menm moun ki ba nou zam nan, e menm moun ki bay zam yo, e menm yo menm ki, se fò nou konnen tou nou menm tou, nou pa tèlman sòt. Menm moun ki bay zam nan, e menm yo menm ki voye nou vin dèyè yo ankò. Konprann fòk yo toujou kapote nou sou pòt ble, nou twò sòt. Men èske ou panse aprè eleksyon, aprè oubyen aprè pouvwa sa fin ale ou dimwens, èske ou panse tout bagay sa yo ap toujou rete menm jan an? Afè lapè Jenèf ap antame nan tout geto yo, inisyativ ke yo pran pou yo fè lapè tout kote yo, èske ou panse y ap toujou rete avèk menm lapè sa aprè? Mwen m panse diran tan nou egziste, Lapè ap kenbe wi frè. Diran tan nou egziste. Paske nou gen anpil bagay n ap pataje, nou gen anpil ide n ap pataje e nou gen anpil bagay tou nou vle fè a peyi a tou, konprann a kominote dyaspora. Konprann nou vle konprann nou vle nou menm, nou vle konprann nou vle devlope blòk nou nan lòt sistèm menm. Paske tout ONG k ap bay voum kòb y ap vòlè yo, nou menm nou ka gen kontwòl yo tou, nou ka fè ONG sa pase san kontak leta menm pou nou devlope blòk nou tou menm. Konprann? Konprann? Dlo lamè a ka tounen dlo potab jounen jodi a pou Ayiti menm. Nou ka gon lòt Ayiti menm. Si nou ini nou dabò, nou ka fè yon pakèt bagay ke leta Ayiti pa t janm ka fè. Inisyativ nou pran, ki bò nou pral avè l, kisa nou pral fè avè l, ki bò nou pral avè l, se kesyon pi fò moun ap poze. Ban m di w, inisyativ sa, konprann? Mwen menm, sa vle di ke pou mwen menm, lè m ap gade menn, pwogram sa jounen jodi a ke CG9 fè ale an fanmi an, ou ladann tou wi Jonas. Pi fò dyaspora k ap viv aletranje ladann tou. Sa vle di ke G9 la, w konprann, li etabli lan tout kwen peyi a. Landan palè, landan jistis, landan jistis la tou. Gen anpil ti nèg k ap pran pòz yo konprann yo pa ti nèg geto, ti nèg geto yo ye. Yo pran ti fanm geto yo marye avè l, yo fè pitit. Se li y ap voye vòlè kòb yo bay achte bèl kay aletranje voye pitit yo al etidye 50 000 dola ameriken lòt bò menn. Sa vle di ki wè nou patisipe. Sa vle di Jenèf la menn, konprann, li se yon bagay ki sipoze li entènasyonal menn. Paske nan tout 4 kwen peyi a. Paske nou anpil ti nèg dyaspora ti nèg geto yo ta renmen vin viv lan peyi yo. Si yo ta renmen vin viv lan peyi yo, pa Etazini l fòme tout kote lan peyi a tou wi menn. Pou di k ap mande chanjman pou peyi yo wi. Ou tande yo konprann yon ekip dyaspora k ap fè manifestasyon nan peyi blan k ap mande chanjman pou peyi yo. Sa vle di ke nou rive nan yon pwen menm, nou rive nan yon pwen menm pou nou bay Ayiti yon lòt vi menm. Paske Ayiti se pou nou, nou se pou Ayiti. Nou pa ka kite Ayiti ap peri konsa mesye. Si yo ba nou ti espas vid la mesye pou nou konble, fòk nou ka konble l menm. Se espas vid la pou yo pa t bay menm. Mwen sòti an. Men, kesyon anpil moun ap poze tou, èske lè tout bagay fin frèt nan geto, èske n ap depoze zam? Mwen zam, zam, n ap bay zam, mwen sèl dyaspora wi, avèk si nou wè yon moun ki vin fè peyi vre, nou tou prè pou n bay zam men, w konprann? E nou gen anpil ti jèn tout ki kapasite tou men ki ka ede, ki ka ede, ki ka ede peyi nou tou men. Ou konnen m se youn nan nèg ki konseye nou nan, ou konnen m se youn nan nèg ki konseye nou nan mouvman sa anpil pou n gade n wè si n te ka. Non monchè, oh, Jonas ou konnen w konprann nou se yon grenn nèg ki toujou pale w konprann, ki toujou pale w konprann pou Ayiti men. E w konprann anpil moun ka kont ou, anpil moun ka gen pwoblèm ansanm avè w, mwen menm m pap janm ka gen pwoblèm ansanm avè w, paske m wè kote w vle rive, kote w vle ale. Ou konprann? E mwen renmen tou pa voye moute. Sa vle di ke mwen sa m toujou ap di, si dcpj te gen yon grenn moun tankou w ki te nan tèt dcpj a, m panse, w konprann, t ap gen yon bon jistis, w konprann frè? T ap gen yon bon jistis. Men nou pa gen moun k ap chache enfòmasyon. Nou gen moun ki jis tande, yo reyaji. Sèvis dansèyman nèg yo, sèvis dansèyman nèg yo fèb, paske si sèvis dansèyman nèg yo pa t fèb, e pou 3 zan w fè nan tire kout bal nan gran ravin nèg yo te gen dwa gentan arete w, nan dèlma kote nèg babekyou yo ye yo te gen dwa gentan arete yo, e nan baz krisla yo te gen dwa gentan arete yo. Nèg yo fè erè menm nan foto ke yo pibliye, nan jou yo te pibliye foto w sou avi de rechèch ke yo te met deyò la. Pa gen bon tande, pa gen bon tande Jonas menn. Pa gen ankenn lajistis ki fèb tande frè. Se nèg, konprann se nèg politisyen yo menn ki politize bagay yo tande frè. Tande politisyen politize bagay yo frè. Sa vle di nèg yo gen kontwòl bagay yo men politisyen fè yo pa ka eklate jan pou yo eklate an. Wè pa fòk m byen di w menn, sa vle di ke menn, mwen fòk mwen la, fòk mwen egziste menn. Fòk mwen egziste, fòk lòt tout lòt tout geto egziste, fòk tout nèg kap gen non fòk yo toujou la pou yo ka fè kòb la paske pandan map diw sa menn si pa gen kout bal kap tire pa gen konfli nan peyi a menn kouman panse menn konprann kòb kap pral antre menn kòb pap janm antre tout kòb ki pou fè sosyal pou peyi a nèg yo ap konprann ap pran yo fè regle afè pa yo avè di kout bal ap tire menn. Kòb sa depi yo ekri w pwojè men. Konprann pou yo dedwane w kòb men. Kòb la dedwane men. Yo mete kout bal tout kote pou pwojè ta ateri a men. Yo mete kout bal epi tout kòb sa yo kenbe yo men. Depi yo kenbe yo men. E yo toujou mande kòb, kòb, kòb fè fou, fè fou. A ba yo ye Ayiti wi frè. Ayiti yon peyi biznis li ye. Mwen sot di sa. Kesyon lapè k fèt la, anpil moun poze tèt yo kesyon, manifestasyon gen pou fèt kont pouvwa an plas la, èske si pandan manifestasyon ap fèt kont pouvwa an plas la, manifestasyon pase nan youn nan zòn kote alye oubyen fanmi Jenèf ye, èske yo menm y ap gen pwoblèm avèk moun sa yo? Non, nou pa gen pwoblèm ak moun k ap fè manifestasyon kont pouvwa an plas. Konprann, nou ka gen pwoblèm a moun ki kanpe, konprann, ki di, konprann, ki kòmsi ka vin fè yon bagay kòmsi rive kont nou pou di se nou menm ki sesi, se nou menm ki se lòt bò. Nou ka gen pwoblèm a moun sa, nou pa ka gen pwoblèm a popilasyon an menm. Pwoblèm nan avantaj popilasyon an nou ye pou nou gen pwoblèm a popilasyon an. Popilasyon an revandike pou sa li dwe revandike. Nou menm tou nou ka, nou menm tou nou ka mèt manifestasyon nou nan lari. Èske lè nou mèt manifestasyon nou nan lari, èske ou panse popilasyon pa gen pwoblèm avè nou? Se menm popilasyon an k ap ansanm avè nou wi menn. Si jounen jodi a nou bezwen yon sant de sante menn, leta pa ka ban nou l. Se manifestasyon nou met nan lari pou leta ban nou l. N ap mete manifestasyon nou nan lari pou leta ban nou l. Jenèf la met pye l atè pou leta ban nou yon sant de sante. Sa vle di li posib, li posib si nou mande yon bagay yo pa ban nou l, li posib pou nou fè manifestasyon nou menm. Alèz. Fòk nou konprann paske si nou bezwen yon faktori, nou di nou bezwen yon faktori, tout dyaspora gentan konprann ini yo, yo di yo pral met yon faktori nan de twa geto. Leta, leta peyi nou pa dakò. Se tou nòmal tou pou nou met pye nou atè menn. Pou n di a pa leta sa ki di konprann ki pa vle nou posede sa nou bezwen pou geto. Ou konprann? Sa vle di ke nou menm, si nou pran jounen jodi a, nou pran nou chwazi met fon manifestasyon, nou fon manifestasyon ki nou gon bi ak pankad nou. E sant de sante nou t ap mande fòk nou jwenn li. Se lekòl pwofesyonèl nou t ap mande fòk nou jwenn li. Se lopital nou t ap mande fòk nou jwenn li. Se sou sa nou menm nou gen Jenèf nou jodi a. Nou pa gen Jenèf nou konprann pou n di, konprann nou pou dat, nou pou sesi, nou pou sela. Non. Nou menm, nou menm nou k ap deside pou tèt nou, pa gen moun k ap deside pou nou frè. Jiskaprezan Jenèf la kanpe nöt, li pa ni an opozisyon, li pa ni nan pouvwa an plas. A nou, nou konprann Jenèf la nöt menm. Tout moun an dout menm. Sa vle di ke konprann nan moman la menm. Nèg yo banm lalwa pale. Si nèg yo banm lalwa, si nèg yo konprann, yo konprann y ap fè yon travay pou gouvènman, nèg yo pa ka banm lalwa pale men yo konnen m pa t nan gouvènman menm. Men tout moun t ap sible m kòm opozisyon. E menm jan jounen jodi a gen anpil moun y ap sible pou pouvwa ki pa nan pouvwa tou wi. Ou konn sa? K ap regle afè pa yo. Men tout moun ka gen yon avantay nan branch pa yo tou. Ou konprann? Avantay kòk la, avantay kòk, avantay sa yo tou, avantay kòk la nan zepòl li ye. Si jounen jodi, si jounen jodi a la a, M voye je m mwen wè kòmsi menm si phtk te fè nenpòt 15 an, 20 tan pa pou mwen non, opozisyon moute l fè 30 an pa pou mwen non men, 40 an pa pou mwen non men. Ke peyi a gon lapè, ke peyi a byen mache, e sa m bezwen mwen menm. M pa konprann, bay pouvwa nèg yo ap regle bay pouvwa, regle bay pouvwa yo. Kounye a la konprann yo pral voye je yo wè yo konprann. Nou menm ti nèg geto n ap ini nou, konprann, plan yo devye. Kounye a opozisyon a jwenn a pouvwa pou yo ini tou, pou yo ini yo tou pou yo fè yon bagay serye pou peyi a. Kounye a la, ret gade pou wè, ret gade pou wè si w tande polis ap goumen a lame ankò. Gon moun ki fè konnen poukisa Gon moun ki di konsa, poukisa lè misye lè misye kidnape yon moun yo bal 100 mil dola li pat ka fè lopital avèl, mande misye si yo pat bal 400 mil dola pou alyans lan, yon bagay konsa. Bon m pa konn. Yo, kesyon sa sak genyen menm? E moun yo mande si 100 mil dola, si yo baw 100 mil dola pou kidnaping, yon bagay konsa. Epi poukisa w pa fon lopital avèl? Epi si yo pa baw 400 mil dola pou lapè? Te gon 400 mil dola k tonbe? M pa konn bagay sa non mwen. Non moun ki poze kesyon sa sa ap toujou ka di. Wè si m te fè si m ta fè si m te fè lapè sa ankò li pa tap kenbe menm koup la li pa tap vin konsa tou. Li pa tap vin sou fòm sa tou. Li tap vini sou lòt sou lòt kritè. Tande. Ou tap gentan wè tou anpil leta anpil leta peyi ou tap gentan wè yap monte radyo yap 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 bat bravo. Yap di wi men sa men sa gran ravin ap fè bagay. Ou tap gentan wè moun yap fè pakèt bagay. Men ou tap gentan wè gouvènman gentan ap pale la anprann minis gentan ap pale sou jesyon lapè sa kouman anprann yo koumanse ap reyini avèl nan peyi a tande frè. Si yo te bay kòb. Menm yo menm ki bay kòb pou ta fè lapè a menm yo menm ta pral bay kòb pou yo kraze l ankò. Nou sou men nou. Alèz menn. Je n kòmanse kale. E pa Ayiti m ap fonksyone menn. Se pa tout bagay k ap fèt la menn. Moun ki di sa, ou konprann, jounen jodi a menn. Se pa mwen ki ta chwazi, ou konprann, lage dèyè yon, ou konprann, yon moun nan, ou konprann, pou lage dèyè yon moun nan lari a. Donk, pa mwen ki ta chwazi fè l non menn. E lè w voye je w, ou wè w gen zam, zam ilegal nan men w. Pandansetan, ou konprann, de gwoup gang anfas w ap goumen avè w, lè fini lapolis, ou konprann, anfas w ap goumen avè w, sa w pou fè menn? Bon, wè, lè w voye je w wè nan lakay ou, anndan lakay ou, moun ki p ap kenbe zam menm, yo fizye l, sa w pou fè? Lè met pran zam an met nan lari a, pran lari a menn, pou achte bal, pou achte, pou achte bal, pou achte zam, pou kanpe, pou kanpe pou menm li ye. E sa l sipoze ye wi. Ret gade si gen vrèman lapè nan peyi a, si w ka tande yon bann nèg gran ravin ap fè de bagay. Menm pou blag. Bon si m mande mezanmi, si m ap mande m pa jwenn. E pandan se tan m gon zam nan men, m gon zam nan men li pa li pa chenn. Li pa tenis mezanmi m pa pote l pou flè. Sa vle di ke yon bann yo fè m itilize zam pou m tiye moun sèlman. Nou menm m ka itilize l yon lòt fason tou men. Toulèka, e banm wè, janm janm wè ti lapli la li ka tiye nenpòt moun pou babekyou janm wè ti lapli janm wè ti lapli li ye la li ka tiye nenpòt moun pou babekyou sanble babekyou vin gou nan bouch ti lapli yon moun ki di sanble ti lapli la babe jan janl wè ti moun yo ap pale èske se babekyou ki ki chèf mouvman ou di mwens pa gen chèf nan jenèf. Pa gen chèf nan jenèf. Pa gen chèf. Sa vle di tout nèg chèf. Tout nèg chèf frè. E nan kesyon lapè a, èske gen nèg ki moute nan gran ravin deja ki sòlda ki sòlda ki te anfas nou, ki moute ki alèz kò yo nan gran ravin deja? Èske gen sòlda gran ravin ki desann al nan blòk ke yo t ap goumen ki alèz kò yo tankou nan sans e dòmi leve ou di mwens manje bwè oubyen ou konprann sa m di w lan si nèg la te deyò tankou yo antre? Oh. Bon nèg gran ravin, nèg gran ravin moute nan ti bwa al bòlenn yo pran nèg ti bwa desann la vin bòlenn yo, nèg yo depi la yo benyen yo manje yo tchuip, yo bay blag, lage zam yo nenpòt kote yo jwenn san fistre pandansetan e nou tap fè lapè a e a nèg a nèg dezyèm avni nou koumanse nou debake kòmsi netwayaj pou nou koumanse fè netwayaj pandansetan ou konprann on kè kontan on jwa gentan tout nèg ti bwa yo gentan nou gentan pran sèl ansanm nap fonksyone tout kote. Ou konprann? Sa vle di ke ou konprann, se yon bagay, sa vle di ke se yon bagay menm ki trè, trè, trè cool, trè relax. Mwen menm m gon kapasite tou pou m jere tout moun. Ayiti mwen menm se yon moun ki renmen, m renmen tout moun. Men mwen menm toujou konnen m ap goumen, lè m ap goumen a nèg a zam, lè mwen goumen m ap goumen, m goumen. Lè n ap sou, lè n sou pwogram lapè, nou sou pwogram lapè. Sa vle di m toujou di moun, lè w ap, lè w ap goumen, sa vle di m toujou ap prese ti mesye m yo, lè w ap goumen, tout, tout fòmasyon m ba yo, yo sipoze goumen a fòmasyon m ba yo yo menm. Jan m akadre yo nan goumen yo, yo sipoze aprann taktik m ba yo a. Paske depi w mouri, w mouri nèt, nèg gen lapè, e w konprann, e blag yo pral bay sou do, paske lè w mouri, w mouri nèt, pa gen vi rezèv menn. M toujou di nèg yo sa. Zak w ap jwenn nan, w konprann, nan ekip mwen, m pa janm ka gen nèg ki viktim fasil menn. Ok. Ayzi, ekip pa w la, li menm, se ou menm ki antrene l, se ou k mete l sou teren, se ou k antrene l. Yeah. Monchè. Enben, jan jan m wè a la, e jan m wè a la, jan m wè a la, pou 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 jan w mete w nan geto a la, pou jan w mete w nan geto a la, taktik, si w fè twazan w ap goumen, twazan w ap goumen granmoun, nèg yo pa janm fè w anyen. Konbyen sòlda w pèdi nan gè a? Mwen, yon sèl piti m te pèdi nan gè a. Se gran e granpè l ki te fè misye viktim. On sèl sòlda m te pèdi, se granpè l ki te fè l viktim. Misye te deplase l di m al nan peyi l, l al regle yon bagay epi tou konprann se kontra bòpè a t al pran pou li. Ok. Gen moun k ap mande èske Anèl dakò avèk lapè k fèt la? Nou pa, mwen m pa byen Anèl, Anèl pa zanmi m non men. Anèl pa zanmi w? Non. Sa vle di si Anèl soti nan prizon la kòmsi e anfas ou li ye la? Anfas mwen. Depi nèg la trèt, m gon grenn bagay Jonas depi nèg la trèt, ou te mèt te frè m ou ye depi w trèt, pa zanmi w menm. Pran ligne pa w. E konsa m fonksyone. Ou konprann? Lè w ap gade mwen, m timoun gran ravin m ap veye menm. Lè w vide yon nèg, lè w vide yon bal sou yon nèg konsa menm, ki yon frè, ki yon frè de konba w menn, ou vide bal sou li konsa menm. Ou konprann? Pou tèt grad chèf. Sou kiyès li, sou kiyès li vide bal la? Sou Izo. Ah ok. Izo e timoun vilaj li ye, timoun gran ri li ye, ou konprann? Izo pa timoun gran ravin. M ta sipoze pou Izo monchè. E mwen k al depoze Anèl anba a monchè. M ta sipoze pou Anèl nan sak non, li pa bon menm. Yo lè yon nèg pa gen, yon nèg pa gen vizyon pou l touye w. Ou apre Izo pran bal anba, m desann an pèsòn sou Izo menn, m desann ak tout boutèy mwen an pèsòn sou Izo. Ou konprann, m al pale a Izo anba, m konn fè sa pou m fè pou piti a, ou konprann, tèlman piti a se yon nèg ki respekte, nou tande bagay menn. Sa vle di piti a lan yon liy tou menn, li pa antò menn. Lè w ap gade w tande kidnapin ap fèt, moun y ap boule moun yo menn, y ap bat moun yo menn, nou pa t bay moun yo sere kòb pou nou mesye. Ou konprann, nan maksimòm dyalòg menn, met dyalòg nou deyò, ou konprann, nan fason se sitiyasyon peyi a ap dewoule, ensekirite. N ap met dyalòg nou deyò menn, a ti presyon nou menn, pou nou wè, ou konprann, ti posiblite k ap vin pou nou an pou l vin pou nou, apre sa pou nou voye moun yo al lakay yo, n ap bat moun yo, n ap boule yo menn. E pandansetan moun pou n panse menn, e wa nou ye, Etènèl nou ye menn. Kiyès nèg ki te konn fè sa? Kiyès nèg ki te konn fè sa? Nèg maf yo, maf yo. Lè sa nèg yo te anndan vilaj? O wi. An men tout gwo bagay ou tande k ap fèt an vilaj yo pa Izo non menn. Ah, sa vle di gwoup pa maf la te yon kote, gwoup pa Izo a yon kote, gwoup pa Manno a yon kote. Gwoup pa maf la, wi, gwoup pa Manno a bò lamè, gwoup pa maf la nan 5 segond lan, bò lari a, gwoup pa Izo a, ou nan mitan dèyè lòt bò. Ou konprann? Gwoup pa Izo a nan mitan. Men tout goumen, tout gwo goumen ki te fèt, ou konprann, nèg Izo yo konprann sa vle di bagay, pran diri, bagay pou konta de bagay. Ou konprann, konta de bagay pou konta de bagay, men nèg sa pa t konn, e pandan nèg sa yo vini menn. Ba wè pandan nèg sa yo vin la wè kidnapin nan chalè konsa nèg ap fè 6 kidnapin nan yon jou monchè e pa menm moun ki enpòtan menm ou konprann ap pran 6 malere nan yon jou menm e pa moun ki enpòtan menm. Yo fè m konnen yo fè m konnen nèg yo kidna nèg yo kidnape moun menm pou menm pou 1000 dola 2000 dola bagay pen m pa konn si se rimè men yo fè konnen depi w gon ti frèch sou ou nèg yo pran w y al sere w nenpòt ti moun ou genyen yo bay 5000 dola nenpòt ti bouda moune konprann. Fè nèg yo kidnape yon moun anba nan yon malere anba yal kache li. Yo pa bezwen konnen si se chan ou ye, si se. A lepòk sa kidnaping nan te mande lajan anba vre nan epòk sa yo. Gen kòb nèg, gen kòb yo pran pou nèg yo anba menn. Lè yo pa ka pot kòb yo se mwen pa e pa mwen kòb yo pase pou m bay yo wi menn. Bay tèlman moun yo pè wi. Ay di yo. Gen nenpòt dat, gen 400 mil dola k pase nan men m pou m pase pou m voye anba m al voye pran moun yo anba pou m libere wi menn. Tèlman nèg yo kanpe di nan fason wi. Tèlman nèg sa yo kanpe di nan fason wi man. Alè di kòb la mèt vini vle bat moun nan oubyen yo pa vle bay moun nan lavi. Non, yo pap tiye moun fasil men yap boule w, yap fè w tande bagay ki mal menm. Sa vle di ke nan bagay lè gon moun anba se mwen pou mwen pou yo toujou rele, pou mwen toujou mete w ta depresyon pou m fè konn moun nan e moun mwen li menm, pou yo pa ba l kou menm. Pou yo pa fè l tande bagay yo menm. Kounya nèg sa nèg sa yo retire kò yo anba nèt, nèg sa yo gentan bat ba yal pòs Pyero. Ah menm rasin nan pa gen anba frè. Pa bezwen di. Aprè menm menm zam nèg yo te gen la m sezi wi. Lè nèg sa yo te anvayi Izo te ou te desann ou di ou te desann. Non anvan nèg te jere sa yo te kon ou konnen yo te gen yon valè anlè isi a menn. M te tou kenbe yo. Kounye a yo vin pa ka monte la ankò. Kounye a y ap panse o e timoun gran ravin izo ap touye bagay. M di timoun nan gran ravin nan gyèt marenn nou mèt te voye al vòlè anba. Timoun gran ravin sa n ap fè anba timoun gran ravin n al vide bal sou nèg la vin di timoun gran ravin. Se pa nan timoun gran ravin te ye avè nou. Nou fè kaka nou an aprè ta kaka nou an a kout zago nou la. Gyèt marenn nou bann vòlè. On kouri dèyè nèg yo. Wi. Men, tèt chaje. Gen de dwa manch, te gen de manch long la m kenbe yo, plizyè bout manch m te kenbe tout. Ay lè yo vin, lè yo te la konnen e geto k ap fèt, e game ki ap, e geto k ap fèt. Yo menm y ap fè game mwen m ap fè geto men, m pa ka fè nenpòt bagay. Ou konprann? M pa ka fè nenpòt bagay. Pandansetan, ou konprann, m ka met ekip mwen, ou konprann, ap veye nèg sa yo. Ou konprann, nou ka veye nèg yo, ou konprann, nou ka sove, si yo pou y al fè yon zak. Men l ap difisil. Men lè nèg yo vini a zak yo tou, m pa tèlman, m pa tèlman la pou m ba yo pwoblèm tou, ou konprann? Paske, ou konprann, si sa, si leta, leta, ou konprann, si leta peyi m pa pran. Kounya, lè Anèl lage la, Anèl lage la, Anèl ap gen, ap gon pakèt anfas wi si Anèl ta rive lage la. E pa de anfas non Anèl ap vin gen la. Ou konn sa deja, Jonas. Ou pa konn sa deja? Alèz. Ou menm sou moun, ou menm nan, nan, nan moun ki konprann sa w ap fè kòm ti nèg ki tout konprann sa w ap fè a. Ou p ap tèlman gen anpil anfas. Moun ki konprann li an men moun ki pa konprann li an menn. Yo anndan leta menn. Yo, ou p ap gade menm, gade yo pa fasil pou separe menn. Ou twò piti. Yo pwomèt mwen chèz, yo pwomèt mwen chèz kouran deja wi mwen menm. Non, se yon moun ki pwomèt ou chèz kouran, ou konprann yon gwo vòlè, yon kidnapè li ye monchè, yon asasen li ye monchè, l ap toujou pwomèt ou li monchè. Fè m konnen mwen m ka pase m sou chèz kouran. M te fè pèp la konn sa, men ou konnen. Se yon. Mwen, mwen, Jonathan, m gon grenn bagay lakay mwen menn. M pa janm gen pwoblèm a moun non menn. Moun nan mèt fè yon bagay kounye a nèg ki pral touye mezanmi m ye tjou. Konprann? Ou sa w di w ap fè a monchè, pa lè w ap pale nan bouch ou. Moun pa konn pale nan bouch konsa monchè. Vin fè sa w ap fè a pou m wè sa w ap di a se reyalite. Paske m te toujou konnen depi m ap fè geto menn, e de bagay lanmò, se de bagay ki e lanmò m pa fasil tou. E mwen menm, lè m gen zam nan men m, m pa nèg konprann, pandan ap kraze zòn nan, ap tire dèyè kay mwen la, depi m wè mwen m pa ka kole bal sou mwen, m pran zam nan men w lan, m p ap fè yon bal. Mwen kraze zòn nan pou mwen a bal pou mwen. Lè m met tèt mwen deyò, m met tèt mwen deyò pou bon. E konsa m goumen. M pa goumen pral fè teyat, fè jounen ap tire kout bal avè w piti, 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 piti. M pa fè goumen sa mwen menm. Konprann? Gon moun ki la pou ap fè goumen teyat, fè goumen teyat. Gon moun ki mande, gon moun ki mande si Anèl lage, si l deside antre nan G9 èske n ap ba l posiblite pou l antre? Sa ekip la k konnen sa m pa ka deside nan bagay sa. Oh, ekip la k konnen si y ap dakò ak si yo p ap dakò. Ok. Wè, m pa ka deside nan bagay sa yo. Ann di nèg yo Sa vle di, ou konprann, si G9 te gon prezidan, oubyen l te gon, ou konprann, lòt bagay tout moun te konprann òganize, ou konprann, byen òganize nan G9, m te ka di w la m ka mande prezidan an kèk bagay, sa k ka fèt. Men gen bagay, m pa konnen tou e l pa fasil tou. Paske nèg yo, nèg yo pa, nèg, ou panse nèg yo pa kwè nan Anèl? Pa gen moun ki pral kwè nan Anèl, si w nèg ka konprann pwòp frè w k ap batay, k ap fè yon pakèt gwo batay. Konprann pou rekipere, ki pou rekipere baz ou met pou baz ou kanpe fèm. Pa dèyè detwi l. Yo fè m yo fè m konnen, yo fè m konnen dèyè do Anèl la nenpòt konbyen, konbyen, nenpòt 20 manch long antre. Si e 20 manch long pa gen zam k antre menm monchè. Si dèyè do Anèl la e 20 manch long antre konnen moun sa move enfòmasyon. Move enfòmasyon. Si w te pale m de 40, 50, 60. M te ka wè moun nan baw bon enfòmasyon. Ay di dèyè do misye a san misye pa bay yon goud. San misye pa bay yon goud. Ki bon kel bay pranl pran. Anel te voye pran nenpòt 2 manch non yon galil yon M4 anndan. Al pou wè nèg yo ap goumen la. Pandan yo bloke vilaj la. Pandan yo bloke vilaj la Anel voye pran yon galil. Voye pran yon galil anndan yon manch. Yon galil a yon M4. Li voye pran yo pou yal nan latibonit avè yo. Non li pa wè kotel bay yo. Li jis voye voye pranl anndan epi izo bay li. Ah ou pa izo bay youn map bay youn. Mesye e janm di an menn m pa konnen kilè ki jou nap gade n wè si nou ka fè pwosesis dezameman men mesye si n te ka debouche sou yon pwosesis dezameman paske gen anpil moun ki ka aksepte al Ayiti nan moman nou fè sese l fe a sispann tire kout bal la. Men gen de moun tou ki pral di kèt nèg yo gen zam nan men yo toujou. M pa pral Ayiti paske m pa konn kilè lòbèy ap pete. A men banm di w, dezameman la enpòtan vre, kiyès nou pral bay zam yo? A e moun nou pral bay zam yo n pa konnen. Bay CNDDR responsab pou sa wi. E pa CNDDR? Tann sèk ou te tande CNDDR moute, ki pwojè w wè CNDDR fè nan geto? Kisa w konnen, di m kisa w konnen CNDDR ateri nan geto pandan l moute? Kòm ou konprann, kòm, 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 kòm gon bagay pou dezameman. Sa w tande yo fè? Sa nèg. Fòk nèg yo te, fòk nèg yo te fè yon bagay konkrè pou ta bay gon espwa. Ou pa bay okenn espwa menm menm. Konprann? Jou t ap pale, jou t ap pale l di konsa, ti mesye pa ta renmen nou youn mouri renmèt zam. Renmèt zam kijan? E si nou ka mete zam yo nan sak pou nou di nou pote yo ale apre sa n bay rache tèt nou ankò? Se bon dyalòg ki pou genyen? Sa vle di nou panse si nou renmèt zam nan moman. N ap mouri menm. Se youn nan rezon k fè nou pa remèt. Se yon bagay de krim li ye. Te gon polis kominotè ki t ap fè yon bon travay yo kraze l. Ay tout moun ki ka travay yo kraze l. Kot espwa ye? Pa gen espwa non men. Nan tout moun ou kwè ladan yo kraze yo kot espwa ye la? Monchè e sèl dyaspora ki ka vin fè dezavèman Ayiti tande frè. Sèl dyaspora? Wi. Sak fè sa? Sèl yo ki ka vin fè dezavèman nan Ayiti. Sak fè sa? Paske nan yo n kwè oubyen sak pase? Se nan yo n kwè paske yo t ka vote yon lwa, se yo t ka fè yon bagay konprann ki konkrè, konprann ki konkrè antre yo lòt bò a, kon kon chita pale yo fè l Nasyonzini, konprann, nou fè yon bagay konprann entènasyonal, ki konprann konsa de gwo moun vini konprann, òganize yon pakèt bagay epi tou konprann, konprann nou ta de bagay pou yo fè konkrè pou geto yo, si y ap mete yon reskonsablite kòmsi nan geto yo pran yon reskonsablite a tout nèg ki gen kapasite. Sa k ka gen zam ka gen zam, kounye a nou diminye zam, nou diminye anpe zam Ayiti. Sa vle di gen yon se yon geto ki gen 20 manch long. Yo ka bay 10, chak geto ka bay 10 toujou. A yo pap bay tout yon sèl kou. Tout moun konn sa. Yo pa ka bay tout yon sèl kou monchè. Fòk gen bagay k ap fèt monchè. Lè w voye Jowomèn, ou wè dyaspora rantre pwojè, se ta de bèl pwojè ap fèt, bèl pwojè ap fèt. Ou wè lapolis pa anmède w, ou wè ta de bagay ki pa anmède w, yo siyen pou yo. Yo siyen pou bagay sa, lapolis pa ka vin anmède ti nèg geto san pa gen yon gran aksyon k poze. Ou konprann? Fòk yon gran aksyon k poze pou l pase nan tout dyaspora anvan yo atake w. Yo pa ka atake w konsa. Anvan yo atake, kèlkeswa aksyon y ap fè yo toujou, menm politisyen tcheke dyaspora. Wè, alèz yo sipoze tcheke dyaspora, yo konprann, gran nèg gran ravin yo fè tèl bagay la, yo gen yon kidnapin anndan lakay yo. Kounye a lè pou yo konfime, pou yo konn si se vre sa yo di a, si se vre. Apre sa, konprann, pou yo pase lòd yo pou yo di wi ateri. Konprann? Sèl konsa. Men kòmsi ou konprann ou rete konsa, nan remèt nèg sa yo zam, mezanmi al ba yon lòt gwoup gang li ankò vin met bal nan bouda nou pi rèd. Gade bagay sa k ap fèt Ayiti la menn. Ou fou. Sa vle di nou ou panse si w remèt zam pa w yo, zam pa yo, zam pa w yo ap still toujou sikile yo pral. Tèt chaje. Peyi Dayiti peyi tèt anba. Peyi tèt anba wi. Peyi tèt peyi pa ka konprann. Konprann? Peyi pa ka konprann. Men eske yo konprann moun kap bay zam nan peyi a bal eske yo mare yo deja tou? Kòman? Eske moun kap bay zam nan peyi kap vann zam nan peyi yo kap bay konprann kap vann zam kap vann bal eske yo mare yo deja? Moun kap vann zam yo m poko janm tande sèl abilako m te tande yo te mare abilako se youn nan nèg ki te gen pil pil zam lakay li travay pou polis lan tou si m pa manti. Si m raple m de enfòmasyon ke yo t ap bay yo. Sèl Abilako wi. M pa t janm tande lòt ankò non. M pa tande lòt nèg non. Ap kontinye sou altènans la. Aben, pou m byen di w, èske Leta ayisyen gen kontwòl gen kontwòl dwàn Ayiti? Yo di y ap fè dezameman. M dakò dezameman. Èske dwàn èske dwàn yo sou kontwòl? Dwàn yo? Dwàn yo sou kontwòl leta, sou kontwòl, bon m pa konnen. Dwàn di dwàn yo pa sou kontwòl, paske vire tounen w tande yon pakèt kontenè yo jwenn. Ou pa konn sa k antre, ou pa konn sa k, sa yo kenbe yo avèk sa k antre yo, se de bagay diferan. Ou pa konn kantite k antre, kantite yo jwenn yo se gen dwa yon grenn, de grenn, kantite k antre yo ka gen dwa dizèn, ventèn. M panse menm si yon avyon te kwochte bouda l li vide zam sa a te gen moun ki t ap wè yo, leta t ap wè yo. Pase fòk gen kontwòl, gen kontwòl anlè, fòk gen kontwòl nan dlo, fòk gen kontwòl atè depi w ap fè peyi. A men alèz. Sa vle di maksimòm nan la men. Se yon bagay ki pou fèt pou kreye peyi a, se jis mete yon lapè ki fyab nan peyi a, yon lapè ki fyab, bèl pwojè ap ateri, tout moun an konfyans, dyaspora an konfyans. Ti pèp geto an konfyans, tout moun kap sikile ti vwazen an konfyans, lè sa nou konprann nou gon bagay nou ka fè konprann ki konkrè a peyi a, men si nou ka rete konsa la, zam ap antre, bal ap antre, kout bal ap tire agoch adwat pou moun pou nèg la di w dezameman, kòman dezameman, dezameman konn fèt nan lagè? Non, m toujou di l, sa pa janm fèt nan lagè, fòk gon yon sese de fe anvan, fòk gon sispann tire kout bal anvan epi aprè pwosesis dezameman ka antame, paske m sonje lè pwosesis dezameman antame, Izo t ap pale avè m, Izo rele m plizyè fwa, Izo pale avè m, Izo di m, Yo, Jonas, nèg yo ap mande nou zam, men nèg yo pa janm mande nèg Pilat zam, yo pa janm mande nèg ki anfas nou zam, nèg vil, e nèg, e kòman rele yo, nèg, e an palan de nèg ki fè, e pa nèg Pilat non, nèg ki fè alye a Pilat, an palan de nèg, e kòman rele yo, nèg, e Kòk Dò, nèg, e Gran Ri, ou konnen nèg sa yo plis goumen a vilaj, nèg Gran Ri, nèg Kòk Dò, nèg ri Joseph Janvier. Yo di nèg Fò Senklè tou, yo pa mande Fò Senklè zam, y ap mande yo zam. Sa pou yo fè, m di a, e granmoun, m ap di w yon grenn pawòl. Mwen menm m pa ka ba w konsèy paske w granmoun deja. W konprann sa m di w lan, w ka tande yon pawòl mwen di. Si nèg yo mande w zam, bay zam. Bay zam, nan nenpòt sans ou ka bay zam nan, bay zam. Sa w ka bay, bay, sa w pa ka bay, pa bay. Ret nan ou menm. W konprann? Ou menm ki konn kòman w ap fè. Misye te fè m konnen l prepare prè de 10 zam. Misye fè m konnen l prepare prè de 10 zam, m kwè l te prepare nenpòt 4 manch long, 4 manch long oubyen 6 manch kout, yon bagay konsa. Misye te voye foto yo ban mwen. M di misye, anben si w ap kòmanse konsa, balanse la sa toujou pou wè sa k nèg ki anfas ou yo sa y ap di. Konprann? Si nèg anfas ou yo yo menm yo depoze, yo depoze tou, ou menm w ap rebalanse ankò pou jiskaske lapè fèt. M ap di w, Nou gon leta k pa gen, fòk ou non anfas on nèg, on nèg anfas ou, on lòt gwoup gen anfas li, fòk ou ka fè sanblan tou. Fè sanblan a tout geto, a tou le 4 geto sa yo, oubyen a tou le 6, tout geto k genyen yo fè sanblan. Menm si ou pa pran zam yo vre. Ale nèg yo fè tout bagay yo twò aklè. Sa vle di gen bagay pou nou fè, fòk nèg yo konprann maksimòm nan, fòk yo ka reflechi, panse dabò si yo pral fè sa, si l pral bon. Menm ki nou t ap monte yon fim, men fòk nou voye yon siyal ba lòt moun yo wè pou yo sispann fè kòmantè mal. Si w ap mande vilaj zam, w ap mande gran ravin zam, e lòt geto yo, e lòt geto y ap goumen, nèg yo pa goumen pwòp tèt yo monchè. E sa m te di misye. Yo di w gen timoun, yo di w gen timoun depi l fèt l entelijan. Lè leta pa nou va pase analiz, nèg sa pa t pase analiz timoun menm non. E sa m te di misye? M te di misye monchè si nèg yo, si nèg yo di y ap fè dezameman, aksepte dezameman, paske w konnen m toujou, m toujou, m toujou, depi nèg yo rele m nan tout sans, depi nèg la rele m mwen m ap toujou ba l konsèy la nan sans, oubyen m ap toujou pote pawòl pa m nan, dyalòg pa m nan. M ap toujou di l fè sa k nòmal pou li an. Konprann? M di misye, gade pou wè si w te ka fè dezameman, paske l ap pi nòmal pou ou, paske w ap imajine w, si w te gentan fè dezameman, bagay sa yo, tankou gon frè k rele krapo, frè w li ye, li te gendwa pa gentan tonbe. M ap pale konsa avèk misye, m di sa ka rive w gon lòt nèg dèyè do w la ki chè pou ou, konprann sa m di w lan, nan dezameman k fèt la, konprann sa m di w lan, nèg la gendwa pa gentan tonbe, a e di lapè gendwa fèt. M di misye sa konsa, lè misye di misye sa, misye di konsa, anben m ap gade m wè sa m ka fè. M ap balanse avèk enpe toujou, si nèg ki anfas mwen yo depoze tou, mwen menm m ap depoze sa k nan men m yo, rès ki nan men m yo, m ap bay yo. M di misye anben balanse pou wè sa k ap fèt, epi pou wè kòman nèg yo ap bay repons, misye di m konsa, a e pa e pa m balanse bagay nèg yo pa nèg yo ap rele m, nèg yo ap rele m e zam pa yo nèg yo ap mande m, konprann sa vle di nèg yo genlè ap mande e kòman nèg yo ap mande l. On zam, swa on kadach oubyen yon bagay konsa m kwè. Yo t ap mande l, li pa t vle bay li paske kadach la, li di kadach la se pou l defann tèt li, li pa ka bay kadach la epi pou nèg ki anfas li yo menm k ap goumen avèk bèl zam nan men yo, gran bout zam nan men yo epi li menm pou l avèk ti bout fè bagay k ap tow, tow, tow epi k ap bloke epi pou yo antre pran l. Epi l di sa l ap bay yo, si l balanse a sa toujou, nèg ki anfas li yo pa bay anyen. Li di li menm kanmenm li fè premye pa. M di misye wi kanmenm ou fè premye pa pou lapè a. Enben, gade pou wè sa nèg yo ap di, si nèg yo pa aksepte. Sa e pa ou menm. Ann gade pou n wè. Konprann? Misye di a, nèg yo pa aksepte Jonas, nèg yo e zam pa yo yo vle. M ap di w grenn bagay Jonas. Tout moun ap, m ap di w grenn bagay tout moun k ap tande m nan menn. E zam, e zam nou gen pou delivre peyi a tande frè. Kòman sa? Se zam, a zam nou gen pou nou delivre peyi a. Sa vle di nan sans revolisyon oubyen nan sans, nan sans kòman? Alèz, e pou ba, e pou ba politisyen yo leson menn. Revolisyon sa kòman n pral fè l? Kòman n ap jije revolisyon sa pou n fè l? Kòman n ap fè l nou menm si n ap fè yon revolisyon? Revolisyon an ap fèt pezape pezape frè. Nèg la konprann pou l pale avè m nan kad politik. Pou li pap ka divize m. Li pap ka pote 300 000 dola pou l divize m. M ap di jwenn, jwenn a tout G9 la nèt. Si w vin pale avè m la kòm politisyen, w ap jwenn a tout G9 la nèt. Men kouman konnen konn fè l li menm? Men kouman nèg la konn fè l? Li gen dwa parèt la vin pale ansanm avè w. Li ba w 400 000 dola. Li pa gen bèl lè avèk nèg Krisla yo la. Li gen dwa pa gen bèl lè a nèg Krisla yo. Li bay nèg Krisla yo 100 000 dola. Pou n al voye yon lòt moun ankò, yon lòt moun ankò, li mete sou lèl li ankò. Li di, a, nèg yo sot bay, e, nèg ti lapli 400 000 dola la wi. Yo di pou l ba w yon 100, pou l ba w 200 000 dola ladan l. Pou w konprann, pou l ba w yon, yon, yon lòt, pou l ba w yon lòt 100 000 dola ankò. Ou nan lè w rele m, ou mande m kòb sa a. M di wi, nèg yo te ban m 400 000 dola, pa di m anyen non. Yo di, yo di, yo di pou ban m 100 000. Sa w tande a tou, goumen pete. Nèg la pran vre, e tou manti son mwayen itilize pou yo divize nou. Mwen menm, mwen menm men kòman, men kòman m wè, men men kòman m ta wè l. Aprè, aprè 5 an toujou, aprè 5 an toujou, aprè 5 an, Ti Lapli kòman w wè Gran Ravin, kòman w wè, kòman w wè bagay e Jenèf la, kòman w panse l ou menm aprè 5 an? Aprè 5 an ankò? Enhen, menm ke moun pa ka panse fiti, men kanmenm kòman, kisa w panse pou li? Ki, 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 kisa w panse ou menm ki anndan Jenèf la, kisa w panse nou ka fè aprè 5 an? Aprè 5 an oubyen 3 zan, aprè 2 zan? Kisa, kòman n ap, n ap kanpe mouvman an? Monchè, aprè, pito mete l aprè 1, aprè 2 zan, aprè 1 an, nou ka fè yon pa, aprè, aprè 5 an, nou ka fè yon pakèt bagay a peyi a, monchè. Peyi a ka devlope sou yon lòt sistèm menm. Si w di m apre dezan, kijan yo koumanse ka gade Jenèf la, moun ki koumanse ap gade l mal yo, kijan yo ka vin wè l, se lè sa w konprann, n ap wè konprann. Gen moun k ap pral kòmanse wont. Ou konnen, ou konnen bravo pa m nan papa, m ap bat li a 100 pou 100 menn. M ap bat li a 100 pou 100, m ap toujou di sa, m ap bat li a 100 pou 100. Se lè nou tout fin nan geto a, m konnen geto a pa gen anyen ladan. Politisyen pa ka kraze lapè nou an non tchou. Ok. Lè l pa gen anyen. Kanmenm, kanmenm. Antann nou a dyaspora, kòm ou di se dyaspora k ap fè dezameman, antann nou a dyaspora menm ke se aprè 2 zan pou gade pou wè si dezameman te ka fèt tou, paske se youn nan pwen enpòtan wi. Mwen pa dwe dyaspora k ap fè dezameman non. M di w se sèl dyaspora. Wi. Si se sèl li menm, e sa fè m di w si se sèl li menm ki ka fè l, enben pale avè yo, konprann sa m di w lan, yo menm si yo ka rive, pou yo rive. Yo t pou koumanse travay lòt bò a.